Haiti Information. Haiti Information. Bonsoir, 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 bonsoir. Kote nou, kote nou, kote nou. Bonsoir a tout zanmi Facebook mwen yo. Bonsoir. Oh, m ta renmen, m pa live souvan, m ta renmen pou si ke m pa ta, kòman m ta fè pou m retire tout comment yo, paske pou yo pa deranje m de temwanyaj ke mwen pral bay la. Kòman nou ye? Bondye beni nou. Avan m kòmanse, fò m priye pou Sentespri ka mete pawòl li nan bouch mwen, pou jan bagay la te pase a, pou m ka bay li konsa, pou m pa mete, pase genyen pou m pa mete ti sik ladan l, ti sèl ladan l, m pa vle mete anyen ladan l, jan ke li te pase a. Fò ke mwen di l konsa. Seigneur Dieu trois fois saint, Papa mwen ki anwo nan syèl la, nan moman sa m di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou konpasyon ou, mèsi pou mizèrikòd ou, mèsi pou kote w soti avè m, pou kote w mete m kounye a. M pa t anyen, mwen te ignoran, men ou mete m pami moun ki santi bon. Mèsi, Seigneur Dieu, pou temwanyaj ke ou te ban mwen, ke ou ka pèmèt mwen jodi a pou m pataje l ansanm avèk pèp ou a. M priye w konsa, nan non Jezi Kri, Pitit ou ki vi, ki règne au siècle des siècles. Amen. Ouf. Avan m kòmanse, m ap di nou konsa ke m se yon moun ki vrèman timid. E sa k fè m pa live souvan, m pa renmen pale. Men lè Bondye fè yon bagay pou ou, si ou pa kanpe devan de nasyon pou di jan Bondye w la santi bon, jan Bondye w la gen bon kè, e kòmsi akoz de yon temwanyaj ou, akoz de jan Bondye pase ansanm avè w, ou ka pèmèt lòt moun wè grandè li. Men si Bondye fè yon bagay pou ou, ou kenbe bagay la pou kont ou, oubyen e sèlman zanmi sèlman ki konnen bagay la, e kòmsi Bondye ap fache ansanm avè w. Ok, ann kòmanse. M chonje, e pa m chonje non, sa te pase an 2013. An 2013 sa te pase. Te gen yon gwo evènman ki te pase nan lavi mwen. Men mwen pa t janm, gen moun ki te konnen sa. Men tankou m pa, apre lè sa fin pase, ou konnen gen anpil Ayisyen engra, sitou mwen menm. M engra anvè Bondye anpil, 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 anpil. Se kounye a m kòmanse ap fè jefò pou m ap rakonte grandè Bondye nan lavi mwen. M chonje avan 2000, nan kòmansman 2013. Ou konn tande lè yo konn ap di w konsa ke gen moun ki fòl? Menm si w pa bezwen ap tire wòch nan lari a pou fòl, men gen yon fason ke ou ye devan Bondye, se yon moun ki pèdi, yon moun ki fòl. An 2013, kòman apre, m te gen yon sè m ki te Ayiti, ki te mouri an 2012. Yo te kidnape li. Anfendkont, nou pa konnen kòman sa te pase. Nou pa bezwen konnen tou. Laissez les morts ensevelir les morts. Ayiti pa gen jistis. Li te fè yon semèn edmi, e yo te kidnape l, epi yo vin jwenn li devan Sacré-Cœur, yo te vin jwenn li tout ponyèt li yo vin jwenn li brile, moun nan rache depi pati nan kò l ki te rele Jeanne d'Arc. Paix à son âme. Apre evènman sa fin pase, epi m desann Ayiti, nou fè demach pou yo te ka ban nou kò a, e kòmsi m te vin fache. M te vin fache ansanm avèk Bondye. M te vin di Bondye konsa ke kòman fè? Kòman fè pou manman m se yon sèvant Bondye, pou kite sè m nan mouri nan eta parèy? Tankou e kòmsi m vin tankou yon moun ki pèdi. Ou konnen tankou lè yon brebi pèdi, tankou m vin santi m pèdi. Epi, Apre sa, m kòmanse tèt mwen kòmanse ap di, m vin gen foli jwif. M ap di Jezi pa egziste. M kòmanse di tout moun Jezi pa egziste, Jezi pa egziste, m pa kwè, m pa dis, m pa dat, si l te dis, li pa t ap kite dat rive, si l te fè, si l pa t, si l te la, si l te egziste vre, kòman fè tèl bagay t ap rive, m kòmanse, lafwa m kòmanse ap diminye. Epi, m kòmanse chanje status Facebook mwen, di e jwif mwen ye, m pa konn depi kilè m te eklere konsa, paske depi se ayisyèn ou ye, ou pa ka jwif. Mwen menm, mwen te jwif. M te fòl. So, epi, tout moun, m ap di konsa ke Jezi pa egziste, epi m ap achte anpil liv. M ale nan tanp lan, m gen foli gen zanmi jwif. M te fòl. Epi lè Bondye wè sa, m di nou konsa ke Bondye p ap janm kite pitit li pèdi. Bondye, menm si nou wè whatever nenpòt sitiyasyon n ye a, menm si nou wè nou te pwostitiye, menm si nou wè ke n avèk mari moun, menm si nou wè whatever nenpòt peche nou ye a, depi Bondye bezwen nou sèlman, Bondye ap rale men l, Bondye ap mete nou deyò. Epi apre sa, premye avril 2013, pandan ke m t ap sòti, epi pandan ke m sou highway a m ap kondwi, pandan m ap kondwi konsa, epi m fin anraje. Epi gon machin ki soti, m pa konn kote machin sa soti. M pa konn kote machin sa soti. Machin nan pran, m t ap kondwi yon Nissan Murano. Machin nan pran machin mwen an. Li teke sèlman, teke sèlman, li teke kòmsi m santi, paske m t ap fè vitès. E kòmsi m te mete seatbelt, e sa fè tankou m pa t voltije nan vit machin nan. E kòmsi m santi machin mwen ap vire pa anlè. Vire, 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 vire pa anlè. Tout eklere sa n te wè ke m te di nou m te ye avan an. Tout di, m t ap di Jezi pa egziste, m t ap pran foli jwif, m t ap achte liv jwif, m fin fou nan lari a, m pa, chen, prezidan pa manman m, whatever kòman pwovèb la di a. Tout eklere sa m te eklere a, m pa t eklere non, m te ignoran. Lè ke machin nan frape m nan. Oh, mèsi Jezi. Kiyès mwen di, kiyès mwen di sove m? Se Jezi. M di Jezi sove m. Epi sa k pi bèl la, Jezi rete avèk de men l ouvri. E kòmsi e mo sa, li t ap ret tann nan bouch mwen sèlman pou l te, ooh, pou l te pran machin mwen an, pou l te ba l on òg, pou l te vlope m anba manto de gras li. Atout ou wè tout sa ke m te di, m t ap pran pòz limena, m t ap pran pòz whatever sa l te ye a. Men m jis di Jezi sove m sèlman. Epi towo a parèt ansanm avèk tout lame l nan syèl la. Li ouvri syèl la, li vlope m. Li pa bezwen konnen si m te di, si m te dat, sa ke mwen te fè avan. Li pa bezwen konnen ki salte m te ye, li pa bezwen konnen anyen. Li jis di konsa ke, ou wè ti grenn sa, lavi l pa ka pase mal. Li di konsa ke, ou wè Sophia Bosquet, li gon pwofesi sou tèt li. Whatever nenpòt jan ke li te ye, whatever nenpòt sa ke li te fè, depi ou di, Jezi sove m, Jezi ap desann pou ou. Jezi ap desann pou ou, menm jan ke l te desann vin mouri pou ou sur le bois du Calvaire, l ap desann pou ou, l ap desann syèl la. E pa li menm sèlman k ap desann non, lame Letènèl ap desann, kanpe pou ou. Epi, sa sèlman m chonje ke mwen di, Jezi sove m! Epi, on nèg m te di k pa t egziste non. On nèg m te konn ap, lè moun ap pale de li, m te konn ap di konsa ke, ah, woy, tankou, Bib mwen, m pa t konn li Bib. Men, Nouvo Testaman, e kòmsi, konnen Nouvo Testaman pale de Jezi, e kòmsi li pa t egziste pou mwen. Men nan moman sa, lè machin nan soti, m pa konn kote l soti, al kraze machin mwen, m di, Jezi sove m. Lè ke m gen konesans mwen, m lopital, Broward Hospital, e la ke mwen te ye. Epi, machin mwen t ap kondwi a, machin nan kraze. Tout moun ap di konsa ke, oh, kòman ou fè soti nan machin sa san ke ou pa, fizikman, m pa gen yon ti blesi sou mwen. Fizikman, kò m nòmal, men andedan, kounye a lè yo pase m nan aparèy yo ke m ap bay san andedan. M ap bay san, m te gen yon sèl vant fè mal, m ap bay san, m ap bay san, m ap bay san andedan. Epi, pandan ke m ap bay san, an palan de sa, m ta swete ke nou pataje. Temwanyaj sa, m ta swete ke nou pataje l sou paj nou. Pandan ke m ap bay san andedan, epi yo di m konsa ke, o, ijan, operasyon, operasyon. Tout moun nou rele, li te fèt premye avril, yo panse ke se pwason davril. Menm zanmi m rele Jina, Jina Jean Baptiste avèk Ketly, yo pa t vle vini. Lè ma, men e pa mwen ki te rele yo, mari m. Lè mari m rele yo, mari m di, men Sofia lopital, yo pral fè l operasyon. Yo panse ke se pwason davril, yo pa t vle vini. Epi e lè ke yo wè ke yo li pèsiste, epi lè sa yo vin wè ke se yon bagay serye. Yo kouri ansanm avè m, ijan, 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 operasyon. Paske m ap bay san andedan, si yo pa gentan kouri ansanm avè m, m ap mouri. So, yo kouri ansanm avè m. Ou wè tout bagay sa k ap pase nan vi m nan, se peche m yo. Menm si ou wè Jezi, ou wè si Jezi pa t care de mwen, li pa t ap kite malè sa yo rive m. Paske gen anpil moun k ap fè tenten deyò a. Gen anpil moun k ap fè tenten deyò a. Malè pa janm rive yo, paske yo pa, m pa ka di yo pa pitit Bondye, kòmsi Bondye pa care. Ou wè pitit Bondye a? Heheh, pitit Bondye a, men wè leve nenpòt sa ke ou fè. Bondye ap pito, ou wè menm jan ke li te fè je, Paul, o Pierre, menm jan li te pete je Pierre pou Pierre te sèvi, Pierre, Paul. Menm jan ke li te pete je Paul pou Paul te sèvi l la, ede moun ki konn Bib la byen, menm jan ke li te pete je l pou l te ka sèvi l la, se konsa tou pitit Bondye a, l ap fè malè rive, e pa tankou malè non, peche w yo ap pèmèt ke malè rive w, se Bondye k ap pèmèt sa. Paske san Bondye, si Bondye pa pèmèt yon bagay, branch cheve nan tèt ou pa ka rache. Pye w pa ka bite, si Bondye pa pèmèt yon bagay. Bondye pèmèt ke sa te rive pou m te ka retounen vin jwenn li, pou m te ka konnen ke Sen, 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 Letènèl dèzame. Pou m te ka konnen ke se pitit li ki te vin mouri pou mwen sou le bwa di Kalvè. Epi sa rive m, operasyon yo kouri ansanm avè m, epi yo fè m, yo koupe m de lonbrik mwen rive jiska anba kè. M gen foto yo, m ap pataje foto yo anba live la pou m ka montre nou kòman, paske m toujou genyen li, m pa efase anyen, paske gen moun ki di m konsa ke poukisa ke m pa ale fè retire l avèk bagay, m di non, m p ap retire anyen, paske gen de kote Bondye soti ansanm avè w, gen de mak li kite sou ou, chak lè w nan glas la, w ap gade mak la, se pou w di, oh! Bondye gran. Gen de jan Bondye pase ansanm avè w, li kite yon sikatris sou ou, piga w al fè eklere ankò, paske mwen m te di w m te twò eklere, ou wè nan ki nivo m te rive. Piga w al fè bagay pou al retire mak la, pou al, paske o moman ke w al retire l, e kòmsi ou p ap chonje sa Bondye te fè pou ou. Men kite l, chak lè w gade nan glas, w ap kite li, w ap wè jan Bondye pase ansanm avè w. Bon, m pataje talè, m ap pataje foto yo anba live la pou ke nou ka wè, anba live la, oh, m pa kapab. Pou ke nou ka, ok. Oh, choups. Talè wi, talè, talè, talè. Live la? Oh, oh. Ok, talè, li pa pèmèt mwen kounye a, men lè ke mwen fin bay temwanyaj la, m ap pataje foto yo, tankou m gen prèv tout sa, m ap montre nou sa Bondye ka fè. Epi apre sa, lè ke m fin fè operasyon an, e kòmsi Bondye toujou ap montre m toujou. E kòmsi gen anpil bagay, men telefòn mwen dichòj. E kòmsi gen anpil bagay toujou, Bondye toujou ap fè ansanm avè m. Epi, lè ke tout bagay sa a, Bondye poko fini toujou. Kounye a, m vin kòmanse ap santi lopital la. M gen aparèy tout kote. Yo mete katetè pou mwen, yo mete aparèy tout kote. M pa ka bouje, m pa ka dis, m pa ka dat. Se pa nan gwo lopital isi, wi. Si e pa Bondye, paske gen de pawòl ki sot nan bouch ou, gen de peche ke w fè, Bondye fè w santi. Ou poko mouri non, ou gentan santi. M rete si e pa fanmi m ki vini, vin pase yon ti dlo sou mwen, si e pa zanmi ki vini pou vin fè twalèt mwen, paske kote m ye a m pa ka leve. Moun yo pa pran swen m lopital la, m santi m santi m pèdi. M ap di nou yon bagay ankò, anpil manman ki la, menm si nou wè pitit nou tout kote deyò a, menm si nou wè pitit nou pa bay, pa mennen menm vi ansanm avè nou, menm si nou wè pitit nou lage kò yo, men pa sispann priye pou yo. Paske ou wè priyè manman, priyè manman ka, ouf, mèsi Jezi pou manman m. Priyè manman ka delivre yon pitit. Menm si ou wè timoun nan pa konn anyen, menm si ou wè timoun nan nan fimen, nan dis, nan dat, nan lè w pale ansanm avè l, li anvi ba w yon kalòt, men pa abandone pitit la. Toujou leve l nan lapriyè. Paske m pa t konn priye byen, si e pa t priyè manman m avèk priyè moun, m t ap prale. Epi apre sa, lè ke m fin, yo fin koupe m, m ta renmen pataje, m ta renmen pataje foto yo ansanm avè w, men m di nou konsa ke m pa live souvan, m pa konnen si m ka pataje foto yo pandan ke mwen live. M pa konnen kòman sa fonksyone. Epi, lè ke mwen vini, m fè 2 semèn lopital la, yo voye m lakay mwen. Kounye a, pandan ke yo voye m lakay mwen, m vin gen yon sèl enfeksyon. Vant fè mal, enfeksyon anndan kote yo te fè, paske m di konsa ke yo koupe m depi nan lonbrik mwen rive jiskanba kè m. Kounye a, epi, pandan ke mwen fè enfeksyon an, epi yo kouri ansanm avè m lopital ankò. Yo di yo pral fè m yon lòt operasyon. Gen de jan ke ou ye, menm si whatever nenpòt moun k ap priye pou ou, m ap di nou sa. Men depi ke nou admèt ke nou peche, Bondye p ap kite anyen mal rive nou. Lè ke yo pral met kouto sou mwen pou yon dezyèm fwa, pou yo fann boul ki te bò kòt mwen an. M rete sou kabann nan, m di, O Jezi, tanpri, m konnen ke m fè peche, m konnen ke m pa klin, m konnen ke depi nan vant manman m mwen peche, men pa kite yo koupe m ankò. M pa ka sipòte yon lòt kouto ankò nan kò m. Epi, Bondye, lè yo retounen al pase m nan aparèy ankò, boul sa yo te wè ke yo ta pral fè operasyon an. M di nou konsa ke pawòl ki te sot nan bouch mwen an, priyè ke mwen te fè a, Bondye tande priyè a. A tout wè tout bagay sa yo. Boul sa yo ta pral fè m operasyon an, boul la fann. Epi yo vin kenbe m lopital la ankò. Kenbe yo vin kenbe m lopital la, epi m al lopital la, gen yon jou swa, jou swa sa, m konn tande, m pa t konn gen anpil vizitè, paske e de twa grenn moun ki te konn vin wè m, tankou ou konnen m te fè twòp tan lopital. Nan avan m te gen anpil moun ki te konn vin wè m. Bon, jou swa sa, gen anpil moun. Ou wè lè yo di w konsa ke lè ke ou pral mouri, ou rale anpil moun vin wè w. Jou swa sa, m santi ke m ale. Pandan ke vè zòn 10 è, anpil moun vin wè m. Mwen santi ke m pa nòmal. Mwen santi, m ap eseye dekri kòman ke mwen te santi m. M santi ke gen yon men envizib. Men envizib la, li pran tèt mwen. L ap, ou wè lè w ap twist on kou poupe, tankou lè ke w ap jwe avèk on ti poupe, w ap vire kou poupe a konsa pou kase kou poupe a. M santi gen yon men envizib k ap pran kou m, k ap kase kou a. La, tout figi m desann konsa. Se moun ki te ka lopital la, tankou mari m, tankou yon moun ki lopital la ki te ka dekri kòman ke mwen te ye. Figi a desann konsa, tankou gon gwo bout bagay ki vin lage konsa. Je m pa ka gade moun, je m sèlman anlè sèlman je m ap gade. Epi mari m rete, mari m kòmanse kriye, tout moun ap kriye. Mari m di konsa ke, oh, gade madanm mwen pral mouri vre. Ou konnen lè gason ap kriye jan sa lèd. Mwen te gen konesans, mwen te konnen sa k ap pase nan antouraj mwen. Men m pa t kapab gade yo, m pa t, e kòmsi nanm mwen kòmanse leve. Men m santi ke tout moun k ap kriye bò kote m. Epi, m ap di nou sa ankò avan ke m kòmanse. Lè ke nou wè nou lopital, lè ke nou wè nou gen yon maladi, tanpri silvouplè, pa pataje sa sou Facebook. Pa mete videyo sou Facebook, di konsa ke, oh, mwen lopital la, mwen dis, mwen dat, oubyen m ap akouche. E pa tout moun sou Facebook k ap priye pou ou vre. Gen anpil ladan yo, pitit o. Menm jan ou wè m ap pale la, m ap pale de Bondye a. Gen anpil moun sou Facebook. Yo pa moun non. Paske lè w lopital ou fèb. Se yon bagay nòmal. Lè ke w lopital ou vin fèb. Pa pataje Facebook. E pa tout moun, lè w malad tou, e pa tout moun pou ap di priye pou ou. Fò nou konnen sa, pa pataje bagay nou sou Facebook pou n ap pede di konsa ke nou lopital. Paske sa m t ap pede fè. Chak vire tounen, m ap fè foto, m lopital, men lè yo chanje m room, mwen di sa, m pran Facebook pou mwen. M fin anraje sou Facebook. Epi, lè sa fin pase, epi pandan ke maladi antre sou mwen, bon maladi. Bon maten, e kòmsi m santi m prale, tout moun ap kriye, m prale. Epi sa k pis bagay la ankò, gen yon nurse ki te ansanm avè m, nurse la parèt, nurse la di konsa, epi m tande pawòl la ankò. Nurse la di konsa ke, oh, m pa abitye ansanm avèk maladi sa non. Si m te nou menm, mwen te priye. Nurse la ki di moun yo sa. Yo di m pa abitye ansanm avèk stil de maladi, je ap vire anlè, bagay, paske l di konsa ke se pa side effect, se pa yon lòt maladi, e se pa yon lòt medikaman ke nou ba li, se menm medikaman yo. Depi lè l fenk vini, l ap pran menm medikaman yo. Kòman fè kounye a la li gen stil de bagay sa? Nurse la di konsa ke si m te konn lapriyè, priye. Kounye a kòmanse priye. Chak lè moun ap priye, te gon dam, Jina, Jina te rele, best friend mwen Jina, te gon dam Jina te rele jis an Frans k ap priye pou mwen. Chak lè moun kòmanse priye, m santi m nòmal. Chak lè moun kòmanse priye, m santi m nòmal. Men o moman ke moun yo fèmen bouch yo, e kòmsi men envizib la pran kou m, mezanmi, m pa konn sa kou m te gen ansanm avè l. Men men an pran kou m, l ap tòde kou a pou l kase kou a, epi m rete konsa avèk tèt mwen ap vire konsa sou kabann nan. Yo pase m nan aparèy yo a, m pa gen anyen. Chak lè moun kòmanse priye, m oke. Men chak lè moun fèmen bouch yo nan priyè a, mezanmi, m di, oh, priye, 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 priye. Pa rete san nou pa priye, pa rete san nou pa priye, priye. Hou! Lapriyè se kle, lapriyè se kle. Lapriyè se kle, li ouvri tout pòt, lapriyè. Ouf, epi, a minwi, non, avan, dam nan di konsa ke pran ti dlo, priye sou dlo a, epi l priye sou dlo a, m bwè dlo a. Epi m dòmi. Lè ke mwen dòmi nan demen maten, hey, hey! Nan demen maten, kòmsi lè m leve, m pa gen menm maladi a ankò. Paske jan ke mwen te di nou, m gon pwofesi sou tèt mwen, lavi m pa ka pase mal. Menm si w te wè èlmi an boude, menm si w te wè èlmi an vole, menm si w te wè sè m pase mal, menm si frè m pase mal, menm si manman m pase mal, menm si papa m pase mal, o non de Jezi de Nazarèt, lavi m pa ka pase mal. Epi lavi pitit mwen p ap pase mal, lavi fanmi m p ap pase mal. Epi lè ke demen maten, maladi sa fini, yon lòt maladi antre. Maladi, lòt, dezyèm maladi ki antre a, e kòmsi se yon moun ki gen sida. M ap mache konsa. M ap mache konsa, menm dlo m pa ka manje, tout sa ke mwen manje, m bay li ni anlè ni anba. M ap vomi, m ap vomi, m ap twalèt. M pa, m tankou yon moun ki pa bon, tankou m di, oh Bondye, poukisa m ap soufri konsa, kisa m, menm si m mande w padon, w padone m deja, men m pa kapab pran l ankò. M kòmsi m santi tout moun ki vin wè mwen, yo kòmsi yo santi, woy, Sofia, Sofia pa menm moun. Ou pa t ka vin wè m lopital la san ke dlo pa kouri nan je w. M gen yon zanmi m Dorcas, Dorcas di konsa ke lè l vin wè m lopital la, e kòmsi l santi, woy, ou pa t ka vin wè, si w gen kè, ou pa ka vin wè m lopital la pou dlo pa kouri nan zye w. Tankou m di Bondye, oh, m pa kapab ankò, menm yon ti dlo m bwè, m bay li ni anwo ni anba. M santi w m prale. Kounye a m di Jezi, gen de sitiyasyon ye, menm si w wè manman ap priye pou ou tankou jan m te di l deja. Se ou menm avèk Bondye pou konfese. Ou pa bezwen ap di Bondye, ou pa bezwen ap di Bondye kisa w fè. Paske depi nan vant manman w gentan peche. Lè w di Bondye kisa w fè ki mal, e kòmsi Bondye ap griyen dan sou ou. Paske w konnen ke w fè anpil bagay ki mal. Si e pa gras li kounye a, jodi a w pa t ap la. Jodi a w pa t ap la si e pa gras Bondye. Epi mwen konfese devan Bondye, m konfese devan Bondye, epi Bondye vin padone m, Bondye tande priyè m. Bondye retire m lopital la apre yon mwa. Apre yon mwa, yo voye m lakay mwen. M ale nan terapi, m vin fè yon ti bon, men m toujou ap fè anpil move rèv toujou. Epi, sa m pa renmen avèk Ayisyen an, nan pwen lè Ayisyen pesimis. Ou wè, si m te pesimis, si ke mwen te panse ke moun te ka fè m mal, gen yon sitiyasyon ye. Menm si ke w konnen ke ou fè Bondye bagay ki mal, wi, men di Bondye konsa ke se peche w yo k ap fè w. Se akoz de peche w yo ou rive nan sitiyasyon sa. Piga ke w ap di, oh, se moun k ap fè m. Depi ke w met nan tèt ou ke se moun k ap fè w, moun ap fè w vre. Kanpe dèyè l. Menm si ou wè moun di w konsa, paske m te gen zanmi m Ayiti, m pa kwè nan maji, m pa kwè nan manbo, m pa kwè nan 10, yo te sòti pou mwen. Men m te vrèman fache. Lè yo vin di m konsa ke se moun k ap fè m, m di yo nòmal fò yo te di nou se moun k ap fè m, paske nou gen lajan a pèdi. Men m pa gen lajan a pèdi pou m ale nan kenn pye ti Sentàn. M pa gen lajan a pèdi pou m ale. Paske on sèl moun sèlman m gen lajan pou m bagay pou li sèlman Bondye, epi Bondye pa bezwen lajan m. Kounye a yo vin di m konsa ke se moun k ap fè m, lòt la di se lèt la k ap fè m, lòt la di se lèt la k ap fè m. Chak moun vini avèk on pa. M di konsa ke n pa gen anyen pou n fè. Si n te gen yon bagay pou n fè, n pa t ap pral pèdi kòb. Non, m pa voye nou kay bagay pou mwen. M pa konnen yo. Depi m fèt, m leve nan yon fanmi, manman m, m leve m jwenn manman m kretyèn. M pa leve nan bagay pou nou. Piga, paske depi nou met nan tèt nou, moun ap fè nou mal. Moun ap bagay mal la, mal la ap rive nou. Se pou n kanpe. Lè moun di konsa ke n ap fè, se pou n kanpe pou n di non, pa gen moun ki ka manyen. Ou wè branch cheve nan tèt mwen konsa? Pa gen moun ki ka manyen l. Se pou nou kanpe pou n di non. Pa, Bondye p ap pèmèt sa rive. O moman ke nou pa gen lafwa, nou panse ke moun ka fè nou mal, nou panse ke moun ka ban nou poud, nou panse ke moun ka tiye nou. O moman ke nou panse sa, malè ap rive nou. Se sa k fè sa. Paske gen moun ki di, oh, pa janm panse anyen. M di non, malè pa ka rive m si se pa volonte Bondye sèlman. Bondye sèlman, peche m yo sèlman ki ka koz sa. Paske la parole est vraie. Si Bondye di w pa fè yon bagay, ou fè li. Si Bondye di w si w fè tèl bagay, men konsekans k ap genyen ladan l. Epi ou menm ou fè bagay la, akoz de bagay sa, Bondye ap pèmèt malè rive w. Men, malè p ap rive pitit Bondye konsa. Ou konnen bagay la pa bon, ou li Labib, ou konnen ke si ke w fè tèl bagay, Bondye di konsa ke si ke w di pitit li pa egziste, men ki malè k ap rive w. Bondye di konsa ke si ke w nan adiltè, men ki malè k ap rive w. Bondye di si ke w ap pale moun mal, men ki malè k ap rive w. O moman ke w fè sa, o moman ke w pale moun mal, o moman ke ou nan fanm a fanm, gason a gason, ou nan chen chat, w ap twonpe mari w, o moman ke w nan tout bagay sa yo, o moman ke ou nan tout vye bagay, o moman ke, o moman ke, o moman ke wouch, w ap mete poud pou sè w a frè w, w ap fè tout vye bagay, w ap sèvi lòt bondye, w ap sèvi lòt dye, on sèl Bondye gen, eskize langaj mwen. O moman ke w ap sèvi lòt dye, o moman ke w ap sèvi lòt, w ap sèvi anpil vye estati, o moman ke w ap fè bagay sa yo, akoz de sa ke ou fè, Bondye ap kite malè sa yo rive w. Paske la parole est vraie. Pawòl Bondye pa gen manti nan sa. Pawòl Bondye, li pa ka retire, li pa ka mete. Kote w wè li a, se konsa li ye. Se jis swiv li. Si w pa swiv pawòl la, malè ap rive w. Epi apre sa, m vin anfòm. Men, ou konnen lè w nan malè, ou konvèti. Depi w nan malè, ou vin kòmsi bezwen Bondye plis. Men bezwen Bondye plis la, sa pa vle di w ap rete, non. Sa pa vle di w ap rete. M gentan chache yon pastè pou pastè fin priye pou mwen lè yo voye m lakay mwen an. M gentan chache pastè pou pastè a vin priye pou mwen, pastè a vin priye pou mwen. Epi m gentan antre nan levanjil. Depi w rele m, depi telefòn mwen sone, oh, Bondye beni w. M si, bon, depi yon moun ap pale avè w, oh, Bondye beni w. Bondye beni w, oh, oh. M vin gaye pi mal. 2014, 2015, bon 2015 menm pa t bon menm. 2015, m al nan klèb lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch. Lendi, madi, mèkredi, jedi, pa gen yon jou m pa nan lari. Lè manman m ap pale m, lè manman m ap pale m de, lè manman m vini, manman m ap di konsa ke pou m al legliz. Chak lè m pou m mennen manman m legliz dimanch. Se joure, plenyen, dòmi nan je m, m pa ka al legliz. Atout ou wè sa Bondye sot fè pou mwen wi. Atout ou wè kote Bondye soti ansanm avè m wi. Sa fè m ap di nou konsa ke wè jèn yo, piga nou tèlman di ansanm avèk jèn yo. Paske depi Bondye bezwen l, o sa nenpòt fason l pase, Bondye ap rale l kanmenm. L ap pitit, l ap vin swiv Bondye kanmenm. Piga n ap pede, n ap pede di ansanm avèk jèn yo. Paske mwen menm, Bondye e dezyèm chans mwen. Bondye ban mwen la. E pa paske m te wè tout bagay sa te rive m. Kòm m pa ka pataje foto yo sou Facebook mwen pou montre m nan eta ke mwen te ye, men apre live la fini m ap pataje foto yo. Se pa paske nou wè kòman ke mwen te ye, se sa fè m te konn. Lè ke ou nan, m di nou sa, se sitou Ayisyen. Ayisyen, depi yo wè pwoblèm, depi yo wè yon moun bezwen anvi manje yo, yo kouri lapriyè, yo kouri al nan jèn, yo kouri bagay, men o moman ke yo pa gen pwoblèm, yo bliye si Bondye egziste. Yo pa bliye si Bondye egziste non, men jan ke yo te pran Bondye a, yo pa pran Bondye konsa paske yo pa gen pwoblèm. Kay ou peye, w ap kouri bèl machin ou, ou gen mari, ou gen pitit, ou dis ou dat, o prezidan pa bòpè w, tèl moun pa papa w. Epi m vin pi mal toujou. Lè m di nou m pi mal la, pi mal se rad klèb sèlman m ap achte. M pa gen yon grenn rad legliz. Si ke m gen yon ti rad ki nòmal, se pou ke m fin fè l vin long ansanm avèk yon pantalon. Paske m pa gen rad legliz. Lè manman m ap pran Chekina nan kay la, Tabernacle de Gloire, mezanmi! Radyo, chak lè manman m ouvri radyo a nan kay la, e kòmsi m santi m nève. E kòmsi, depi manman m ap pale de levanjil, e kòmsi m santi, wouch, madanm sa menm, madanm sa menm toujou ap pale de yon levanjil, tankou tèt mwen cho, levanjil la fè tèt mwen cho, m pa ka tande levanjil la. A tout ou wè tout bagay sa Bondye te fè pou mwen an, but, e kòmsi, ou te gon bagay ki te mare m, te gon chenn ki te mare m. Epi, avan, lè m ap di nou konsa ke m pa si tèlman di ansanm avèk jèn yo, menm si ke nou wè yo ap fè vye bagay, men toujou sipòte yo, toujou priye pou yo. Piga, gen anpil levanjil, gen anpil moun ki ap pran pòz ke yo kretyèn, yo kretyen, yo pran pòz ke yo pa t janm nan peche. Paske m sonje yon moman ke mwen te pèse, mwen te pèse nen m. Chak lè ke mwen pèse nen m, nen an pa t janm ka geri. M pèse l nenpòt 6 oubyen 7 fwa, nen an pa janm ka geri. Kounye a, pandan ke nen an pa ka geri, epi m ale legliz, yo te envite m nan yon legliz, m ale legliz la ansanm avèk nen an, avèk zanno a nan zòrèy mwen. Pandan ke m ale legliz la avèk zanno a nan zòrèy mwen, mwen bay yon lidè lamen. On gwo tèt legliz la, wi, mwen ba l lamen. Fi a kite m kanpe ansanm avèk men m konsa. An verite Dye, fi a pa pran lanmen an nan men m. Fi a gade m de la tèt o pye paske m te gen zanno a nan zòrèy mwen. Paske m te gen zanno a nan zòrèy mwen, l gade m de la tèt o pye. Men kounye a la, m pa, menm si m te yon pechè, menm si ke m te peche, but li menm li plis pran fa, peche a plis tonbe sou tèt li paske se li menm k ap kritike m, paske se li menm k ap pran pòz li perfect. Pa gen yon moun ki perfect. Depi w ap sèvi Bondye, ou pa ka, I mean, menm si w ap sèvi Bondye, w ap eseye mache dan la dwat. W ap eseye mache nan dwati. W ap eseye swiv Bondye. W ap eseye chache fas Bondye. Men w pa ka pran pòz ke w ap imilye yon moun ki di, ke w ap imilye yon moun ki gen zanno, w ap imilye yon moun ki bagay, moun yo bliye si se gras Bondye ki pèmèt ke yo kote yo ye a. Fi a kite m kanpe ansanm avèk men m konsa. Fi a pa pran lanmen an nan men m. Okontrè, yon lidè legliz, li t ap di konsa ke e li menm ki pou ta ban m chita bò kote l la. E sa k fè gen anpil jèn kounye a k pa vle al legliz. Paske jèn yo panse, jèn yo santi ke moun yo bagay yo twòp. On jèn ka al legliz, epi pastè a tonbe preche pou li. On legliz fèt pou lon lopital. Paske menm jan nanm on moun malad, m te di nou talè a deja ke m te fòl. Men moun fòl plizyè fason. Gen de lè moun nan fòl se tire l tire wòch. Men gen de lè moun nan fòl, moun nan konn fòl ansanm avèk sigarèt. Moun nan pran sigarèt la se pou li l ye. Moun nan fòl ansanm avèk mari moun. Moun nan fòl, whatever, nenpòt sa moun nan fè ki mal la, e kòmsi l tounen yon dwòg pou li. Men ok, si ke w nan dwòg konsa, ou nan dwòg de pònografik, ou pa ka dezatache w avèk pònografik, ou pa ka dezatache w avèk tèl bagay, avèk nenpòt vye bagay li ye a, avèk mastibasyon. Epi w al legliz, pou moun nan, w al nan lopital, epi pou doktè a mete w deyò. Pou legliz mete w deyò avèk pawòl k ap sot nan bouch yo. Pou yon pastè mete w deyò avèk bagay l ap bagay. Epi, gen de lè yo konn ap pale, yo konn ap preche, yo pa preche de Sentespri. Bon, pawòl yo ap di a se kritike yo ap kritike. Yo pa fèt pou ap mete moun deyò legliz. M di w fi a te mete m deyò legliz la. Li pa konnen but li te mete m deyò. Akoz de yon zanno ki te nan nen m. Ebyen, pou m ta di nou kòman zanno sa fè soti. M ap ban nou, sa fè dezyèm temwanyaj m ap ban nou de zanno a. Chak lè moun ap di m konsa ke yo retire zanno a, akoz se fi a te bagay mwen de zanno a, m pa t janm retire zanno a nan nen mwen. Sa k fè m vin retire l, se paske m ap dòmi. M te kòmanse gen bon konprann, m ap di, Bondye, fè sa w vle avè m. Moun ap imilye m twòp pou fason ke mwen ye. M ap di, Bondye, fè sa w vle ansanm avè m. Epi, gon dam ki parèt nan pandan ke m ap dòmi, m wè dam nan parèt. Dam nan parèt, dam nan di konsa ke, oh, se bagay mwen wi k sou ou la. Lè m di dam nan konsa ke se mwen, dam nan kòmanse goumen ansanm avè m nan dòmi an. Dam nan kòmanse goumen ansanm avè m. Epi dam nan pap li rale zanno a nan nen m. Dam nan di, ban m zanno m. Pandan dam nan di ban m zanno m nan, epi m pran tan nan dòmi an. Lè m pran tan nan dòmi an, nen an fè san. Nen an fè san, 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 san. Kounye a m pran dra, m ap siye nen an. M chache zanno a, m pa ka jwenn zanno a. Jiska prezan m ap pale ansanm avè w la, m pa wè si zanno moute sou kabann nan, si zanno a desann. M pa janm wè zanno depi lè sa, m pa janm gen ide mete pèse nen m ankò, mete zanno nan nen m. Men m ap di nou sa, on moun pa ka chanje. Se Bondye sèlman ki pou chanje on moun. Sa k fè mwen vin konvèti ankò, m ap di nou, e tout chemen m ap pase ansanm avè nou. Akoz de aksidan, akoz de tout bagay sa yo k pase a, m pa t janm tankou m te vin pi mal. E sa fè gen anpil moun ki di konsa ke yo konvèti, yo bagay epi yo chite. Se pa fòt yo. Se ke paske gon fòs ki kenbe yo, gon fòs ki pa vle yo ale, sitou lè w bèl timoun. Hey! Tankou ou wè la, tankou, ok, jan ke mwen gen, m pa bagay, kounya la m gen bèl kò pou Bondye. But lè ke m potko konvèti, m te gen bèl kò pou lemonn. Sa vle di si m met yon tèt pantalon sou mwen, gason pa ka pa pran feeling, menm mari m, mari m ap pran feeling, whatever nenpòt moun ye, paske yon bèl fanm konsa ou panse Satan t ap kite l ale? Si e pa t men Bondye ki te rale w, konnen, ou panse, paske gen anpil moun k ap sèvi Bondye, I mean, ki t ap sèvi Bondye, yo chite. Se pa fòt yo ki fè yo chite. Se pa fòt yo ki fè yo chite, se paske priye pou priye pou yo. Moun pa ka chanje. Moun pa ka di konsa ke, ok, demen si Dye vle m ap retire cheve a nan tèt mwen. M p ap met cheve ankò. Oh, zong ki nan, fo zong yo, demen si Dye vle m ap retire yo. Oh, zong nan zòrèy mwen, demen si Dye vle m ap retire l. Ou pa kapab. Ou pa kapab. Paske Bondye, fò Bondye avè w, fò Sentespri avè w, fò Sentespri pale nan kè w. E sa fè on jèn moun, m ap di nou sa, di Bondye, fè sa w vle avè m. Di Bondye, fè m jan ke ou vle. Di Bondye, mache avè m. Di Bondye, rantre nan mwen menm, chanje fason m, chanje vi m. M pa vle pale moun mal ankò. M pa vle fè tèl bagay ankò. M pa vle viv nan mastibasyon ankò. M pa vle viv nan pònografik ankò. M pa vle viv nan fimen marigwana, nan fimen sigarèt. M pa vle viv nan stil de bagay sa ankò. M pa vle viv nan klèb ankò. Whatever, nenpòt fason ke w ap viv la. Depi w di Bondye ou pa vle viv ladan l ankò. Depi w mete Bondye devan, ou di Bondye konsa ke nèg sa m avè l la, nèg sa m avè l la gen mari, m pa vle viv avè l. Depi w di Bondye konsa ke pitit nan vant mwen an, o, m pa vle jete l. Fè ke li grandi, menm si whatever l ap grandi san papa, men fè ke mwen fè li. Fè ke mwen fè li pou w ap bay timoun sa manje pou l manje. Epi e konsa w ap rete, w ap wè w akouche, epi w ap wè ke Bondye pase ansanm avè w on lòt fason. Lè ke w nan peche a, fòk ou kanpe, fòk ou konnen ke nan peche w ye. Si ke w pa konnen ke se nan peche w ye, Bondye p ap janm chanje lavi w. Se pou w konnen ke ou nan peche a, epi pou Bondye pase ansanm avè w. Se pou w konnen ke sa w ap fè a pa bon. E pa annik rete konsa pou w di konsa ke, oh, m ta fè sa wi, men m pa kapab. E ou pa janm mande Bondye konsa ke pou l chanje w. Ou pa janm mande Bondye padon. Ou pa janm mande Bondye, menm si w pa kapab. Menm si ke w avèk yon moun nan men w, se moun nan k ap peye kay pou ou, se moun nan k ap peye lekòl pou ou, se moun nan k ap bagay, menm si w poko ka kite moun nan. Paske m konnen lavi a, ni Ayiti ni Etazini pa dous. Menm si w konnen w poko ka kite moun nan ki pa pou ou a, men depi w kanpe pou w ap chak swa pou w ap priye, pou w ap di Bondye, moun ki nan men m nan pa pou mwen li ye, gason ki nan men m nan pa pou mwen li ye, fanm ki nan men m nan pa pou mwen li ye, tanpri retire m nan sa m ye a. Fè moun sa pa wè m ankò, voye yon moun sou chemen m. An verite Dye, yon moun ap vin sou chemen w. Ou pa ka viv nan adiltè, nan fònikasyon, whatever, nenpòt sa w ap viv la, epi pou w ap di konsa ke, oh, ou pa kapab chanje. Moun pa ka chanje tèt li, m di nou sa deja. Pa gen moun ki kapab chanje. Pa gen moun ki ka rete jodi a, demen si Dye vle pou l di konsa ke, oh, m chanje, m pa menm moun nan ankò, m this and that, oh, fò m al legliz kounye a. Non, ou pa ka goumen avèk lachè. Pa gen moun ki ka goumen avèk lachè. Men premye pa a, se ou menm ki pou fè l. Premye pa a, se ou menm ki pou fè premye pa a. Epi, m ap retounen nan temwanyaj mwen an. Epi, lè ke m kòmanse, m di, enben, ok, kòman m ap pale anpil nan tèt mwen? M ap pale, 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 pale. Ou konnen granmoun sa yo, lè yo kòmanse pale, yo pale. Kounye a, m di, enben, ok. Paske lè ke m te konn ap pral mete l legliz, m al depoze l legliz la, epi mwen menm m al dòmi nan machin nan. Epi m antre, yon lè m antre, m al depoze l nan Tabernacle de Gloire, Shekinah, e la m mache kounye a. Epi, pastè Grégory, pastè Grégory Toussaint t ap bay yon prèch. Kounye a, pandan pastè Grégory Toussaint, eskize. Pandan pastè Grégory Toussaint ap bay prèch la, epi kòmsi m santi m gon bagay ki pran m depi nan pwent zòtèy mwen rive anba pla pye m. E kòmsi m santi m cho lè l ap fè appel à la conversion. E kòmsi m santi sa fè m di konsa ke moun pa kouri, e pa tout lè w ap Pou wè ou, pou moun al konvèti, pou kouri al konvèti tou. Gen de lè, se gen lè Bondye pa rele w. Tann Bondye rele w, tankou jan m te di nou a, pale ansanm avèk Bondye, paske Bondye ap tann nou pale ansanm avè l. Bondye ap tann nou, menm jan w ap chache onksyon nan men Bondye, w ap chache pou Bondye rele w. Se pou di Bondye pase ansanm avè w, se pou di Bondye sitiyasyon sa, afè manman m ap pale m de legliz, epi m ap joure, manman m rouvri Shekina nan kay la, oubyen l ouvri whatever, nenpòt radyo l ouvri a, epi mwen m santi m cho. Si m cho, sa vle di gon bagay ki nan mwen. Gon move zespri ki nan mwen. E pa tankou, e pa paske ou pa konn tonbe lwa. Ou pa konn gen lwa. E pa paske ou pa konn gen lwa ki fè ke ou panse ke ou pa gen yon move zespri, non. Tout vye bagay ki nan tèt ou yo, se move zespri yo ye. Tout vye tenten k ap fè w di, fè dat la, se move zespri yo ye. Ou gen dwa pa konnen, gen tout stil de move zespri, gen tout sòt de move zespri. Ou wè nenpòt sa ke ou adikte ansanm avè l. Ou wè nenpòt fason ke ou ye, se move, ki pa vyen de Dye, se move zespri l ye. Kounye a lè ke m al legliz la epi pastè a kòmanse ap preche, epi li fin fè apèl a la konvèsyon, epi m santi ke gon fòs ki pap li pran m, fòs la fè m kanpe. Epi legliz sa, kamera tout kote. Lè m te konn al legliz la, m te konn wont pou kamera a pa t fikse sou mwen, paske ou konnen lè w p ap sèvi Bondye, pou zanmi Facebook ou yo pa konnen ke w ap sèvi Bondye, pou yo pa wè ke w ap di alelouya, beni swa Letènèl. Paske ou konnen menm si w ap bagay ou zuzu, depi w poko gen Sentespri nan ou menm, e kòmsi ou zuzu. Men e lè ke ou gen Sentespri nan ou menm, ou pa kyè si w ap pale. Tankou jan m di nou sa, m se yon moun ki vrèman timid. Tankou m pa stil de moun ki ka fè yon videyo konsa live m ap pale. E nou ka swiv sa. Tout videyo Facebook mwen yo, m pa prèske janm pale ladan yo paske m pa t gen, lè ke m te nan lemonn, lè ke m pa t konn Bondye, m pa t gen kran sa pou m ap pale. M pa t gen kran sa pou m nan yon legliz, pou m ap kenbe yon mikwo nan men m. M pa t gen kran sa. Paske Bondye kraze tout chèn de bagay sa yo. Lè ke m santi Sentespri pran m, li p ap li kanpe ansanm avè m, se devan m ye. M wè m ap chire moun, m ap vin antre pou m al konvèti. Pou m al konvèti devan, nan tabènak de glwa. Pou m al konvèti. Kounye a, pandan ke m al konvèti, epi m santi ke m pa menm moun nan ankò. M ap di, sa k ap pase konsa? M santi m cho, m frèt, men m poko janm konnen si e Sentespri. M poko janm konnen sa bagay sa ye. M poko janm konnen ki sansasyon, tankou m te konn tande moun ap di konsa ke yo gen Sentespri, men m potko janm konnen ki feeling ki gen ladan l. Epi e konsa m rete konsa, m wè m kòmanse voye tout rad kale kò m yo Ayiti. M di, o, o. M di, sa k ap pase konsa? E konsa, m rete konsa, m wè moun ap envite m nan klèb, m di konsa ke m pa fè stil de pwogram sa yo ankò. M di, o. M di, bon, bagay kòmanse chanje. Kounye a la, se li Bib, se gon zanmi m, sister spirituellement, Liliane, ke mwen, yon moun ke mwen renmen anpil. Kounye a, n ap pase dèzè nan etidye Labib nou, m wè ke gon chanjman. M di, o, enben sa, genlè sa yo te di a, e vre, moun pa ka rete konsa l chanje. E sèlman Sentespri sèlman ki ka chanje w. M wè ke gen anpil bagay ke mwen te konn fè, m di konsa. Paske, epi tou, gon yon moun ankò ki t ap pale, ki t ap, e pa mal nou t ap pale, non, nou t ap pale ke sa ke li fè ki pa bon. Kounye a, ti dam nan rete swa New York oubyen Boston, l ap tèks ansanm avè m. L ap di m konsa ke men sa yon moun sou Facebook fè ki pa bon. Kounye a, m kòmanse ap tèks ansanm avè l, m ap di konsa ke wi, e vre wi, li pa t fèt pou l te fè sa vre non. N ap tèks, n ap tèks. Epi pandan se tan, pandan ke m ap tèks ansanm avè l la, m santi gon chalè, m santi gon tristès ki nan kè m. M kòmanse kòmsi m anvi kriye. Mwen di, o. Mwen di konsa ke kòman fè? Kòman fè m ap pale de ti dam nan, epi e kòmsi m santi ke m anvi kriye, kòmsi m pèdi manman m, oubyen m pèdi papa m. Kòman ke tristès sa k fè nan lavi m konsa? E lè sa moun yo ap di m konsa ke lè m pale sa avèk lòt moun, moun ap di m konsa ke se Sentespri m atriste. Paske gen de kote w ye, ou pa fèt pou, gen de, menm zanmi, ou wè gen de kote w ye, se pou di Bondye konsa ke, si w wè gen de zanmi k ap mete w nan vye bagay, se pou di Bondye konsa ke, retire zanmi toksik sa yo, zanmi pwazon sa yo, retire yo nan nivo w. M rete konsa, m chanje, m gen yon tristès nan kè m. M di konsa ke, o Bondye, padone m. Padone m pou moun sa m ap pale mal la, se gras ke w fè m. Se gras ke w fè m ki fè w pa kite m nan sitiyasyon sa li ye a. Paske m te ka pi mal pase l. Se paske ou fè m gras, ou fè m anpil gras. Epi kounye a la m ka kanpe pou m ap pale an moun mal. Kounye a la m ka kanpe dèske m panse ke m gen pitit, m gen mari, m gen dis, m gen dat, epi m panse ke m ka pale an moun mal. M di Bondye padone m pou sa, paske m te ka pi mal pase l, men se paske w fè m gras. Ou fè m gras, se pa pi bèl m pi bèl pase l, se pa pi byen kanpe m pi byen kanpe pase l. M santi yon gon tristès nan kè m, m kòmanse di Bondye padone m. M panse m kòmanse di Bondye padon, yo di m vwala ke se Sentespri m atriste. Sa fè m ap di w moun pa ka chanje, on sèl moun sèlman ki ka chanje w, se sèlman Bondye sèlman ki ka chanje w. Whatever, nenpòt sa ke w te wè w te ye a, on sèl moun ki ka chanje w se sèlman Bondye. Sispann fè moun fè vi, wouch. Sispann, sispann, sispann. Epi, lè ke m retounen konvèti ankò, epi m chonje, tankou jan m di nou, Bondye pase avè m. Bondye pase ansanm avè m. Bondye pase ansanm avè m. Bondye pase ansanm avè m. Kounye a, pa gen anyen ke m pa fè. M pran anpil echèk nan vi a. M pran anpil echèk nan vi a, se paske m pa t konn met Bondye okouran. M pran anpil echèk nan vi a, m kòmanse anpil bagay deja ke ki pa reyisi. Se paske m pa t konn met Bondye okouran. Men kounye a, depi m ap fè yon bagay, depi yo, bon, menm nan dòmi, yo vin di m konsa ke piga m fè l. Bondye vin pale ansanm avè m. Gen anpil moun ap di konsa ke, m panse, m konnen ke nou pa ka chanje. Men tankou jan ke m ap di nou deja, fè ti jefò a. Jefò a sèlman pou nou fè. Se pa rete ladan l pou nou di nou pa ka chanje. Non, moun pa chanje konsa. Se sèlman Bondye sèlman ki pou chanje w. Men efò a, efò a fè l. Pa gen moun k ap fè l pou ou. Se ou menm sèlman ki pou fè jefò a. Se ou menm sèlman ki pou fè l. Gen anpil moun deyò a, tankou n ap wè, k ap vann kò yo, k ap vann bouboun yo, k ap mete bagay kale kò yo. Wi, m te la, m pa t konn kale kò konsa. M pa t kale kò menm jan ke m kale kò a, men tout peche se peche. Tout peche se peche. Men efò a, se ou menm ki pou fè l, se ou menm ki pou di konsa ke Bondye, tande kri pitit ou. M pa kapab nan bagay sa ankò. M pa kapab nan mastibasyon ankò. M pa kapab nan pònografik ankò. M pa kapab nan tout vye bagay sa ankò, nan fimen sigarèt. M pa kapab nan pran mari moun ankò. M pa kapab ankò nan fè vye tenten. M pa kapab ankò, men tanpri, pase ansanm avè m. Fè sa ke w vle ansanm avè m. Itilize m nan travay ou, itilize m lakay ou. M pa kapab pou m ale jis, pou m moute jis kay Sentàn, m pa konnen si yo moute yo moute, si yo desann yo desann, pou m ale jis Sentàn pou m al priye Bondye. Epi gon Bondye la, m di nou sa deja lè ke m te fè aksidan an, m te di Jezi sove m. Jezi te gentan desann avèk tout lame l, li te antre l pran m. M pa kapab tankou m ap pou m al kay ti Sentàn jis kibò sa, pou m ale kay Sen whatever kote la, jis kibò sa pou m al priye. Paske Bondye, Bondye, tout kote ke w ye, Bondye ansanm avè w. Tout kote ke w ye, Bondye ansanm avè w. Whatever, nenpòt kote ke w ye, Bondye ansanm avè w. Bondye se yon Bondye ki jalou. Bondye jalou. Bondye pa vle ke w pou mete ankenn anyen devan l. Pou mete menm yon mari w genyen, menm yon madanm ou genyen, Bondye pa vle ke w mete anfas li. Pa pale pou ale jis kibò sa, tankou pou ale fè maji pou moun, pou ale lapriyè nan pye tèl bagay pou yon moun. Bondye pa vle tèl bagay sa yo. Fò ke menm si nou pa ka kite l, menm si ke gon dyab rasyal, menm si ke gon peche depi sou, nan, paske si papa nou te konn fè yon bagay ki mal, dyab sa yo ap toujou swiv nou pou yo fè nou ap fè tèl bagay ki mal. Whatever, nenpòt peche familyal ki anpeche ke nou sèvi Bondye, se pou nou kanpe, se pou nou kanpe pou nou di Bondye konsa ke non, peche sa yo, peche sa yo kraze, chenn sa kraze kounye a o non de Jezi. Se pou nou kanpe pou nou di konsa ke non, gen de bagay ke n ap fè. Tankou mwen menm, m te konn pran plezi m anpil gade pònografik. Gen de bagay ke n ap fè, se pou nou di, Bondye, m pa vle sa ankò. Se pou nou kanpe pou n ap di, non, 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 bagay sa yo pa pou mwen. Men o moman ke nou konnen sa n ap fè a pa bon, o moman ke nou konnen sa n ap fè a pa bon, Bondye ap rale nou, mete nou deyò. Bon, kòd peche sa ap kraze. Kote ke nou anchene a, kote ke nou nan prizon sa nou ye a, Bondye ap voye vin delivre nou. Bondye ap desann lame l. Lame de Letènèl ap desann. Syèl la ap desann vin mete nou deyò. Men fò nou konnen ke jèn yo, fò nou konnen ke peche ke nou ladan l lan, li pa pou nou. Fò nou mande Bondye ke pou nou sòti ladan l. Se nou menm sèlman ki ka fè sa. Ouf, m pale, m pale, m pale, m pale anpil, eskize. Ouh, m pale anpil pou Bondye. Tankou jan m te di nou deja, m se yon moun ki vrèman timid. Men Bondye sèvi ansanm avè m. Bondye sèvi ansanm avè m nan yon fason ke mwen menm m pa ka imajine. Paske, M batize Sentespri avan ke m batize delo. Paske gen de moun, tankou jan m te di nou deja, ke gen de moun ki legliz, k ap pouse jèn yo, men gen de lè Bondye ka sèvi ansanm avè nou, se pa paske yon moun gen 10 an, 10 an konvèti, 20 an konvèti, 50 an konvèti, epi ou menm ou fenk vini, ou panse ke ou pa gen plis onksyon pase l. Bondye ka sèvi ansanm avè w yon fason, men ou menm w ap panse, w ap di, waw! W ap di, èske se mwen menm sa? Bondye ka sèvi ansanm avè w yon fason ke menm yon moun ki gen 40 an, 40 an ap preche levanjil, 45 an ap preche levanjil, ou menm ki fenk vini, Bondye itilize w plis pase l. Oh, wow! Gad on Bondye. Gad on Bondye. Gad on Bondye. Ya, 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 ya. Gon moun ki di m konsa ke li santi l beni pale toujou. Tout glwa se pou Bondye. Amen. Amen, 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 amen. Wi, pa pouse jèn yo. E pou jèn yo konnen tou. Menm si ke nou pa ka sòti, se pou jèn yo konnen tou. Se pou lè ke nou nan peche a, se pou ke nou konnen ke se nan peche a nou ye. Se pou ke lè nou fè yon bagay, lè nou nan sitiyasyon, lè nou gen yon malè ki rive nou, se pou nou pa panse mal ke moun ka fè nou ki mal. Se pou nou, yon sèl fason sèlman Bondye ka kite malè rive pitit li. Yon sèl fason sèlman Bondye ka kite malè rive pitit li, sèlman si peche nou yo. Depi nou wè n ap sibi yon bagay, depi nou wè n ap pase, e menm jan, ok, ban m pran yon ti egzanp ansanm avè nou. Ou pran yon mari moun. Ok. Ou pran yon mari moun, ou fyè dèske moun nan kite madanm ni pou l vin ansanm avè w. Ou fyè, oh, kounye a se avè m kounye a tèl moun ye. Ou pa peye l jodi. Bondye ap pran nòt. Paske Bondye te di w konsa ke ou pa fèt pou ap koze divòs. O moman ke w koze divòs, peche yo vin sou tèt ou. Bondye ap pran nòt. Ou santi ke w fyè, ou pran mari moun, anyen mal pa rive w. Ou santi ke w fyè, whatever, nenpòt peche kote a, eskize wi, paske an verite Bondye, an bagay, paske, eskize dèske e verite m ap pale. E pa paske nou ladan l, tankou m ap minimize nou, non. Se sa, se pa sa ditou. Men yon egzanp m ap pran. Ou pran mari moun, ou fè l kite madanm ni avèk plizyè pitit li. Epi w fyè dèske w fè sa. Epi o moman ke w fè sa, Bondye ap pran nòt. Bondye ap pran nòt pou ou. Menm si ke ou wè ke w fè 30 an, 20 an, 40 an ansanm avèk moun sa, Bondye still ap pran nòt. Menm si ke w mouri ansanm avèk moun sa, Bondye still ap pran nòt pou ou. Ou konn kiyès ki pral peye l? Hey! M di w sa deja, Bondye, pawòl Bondye, li pur et vrai. Ou konn kiyès ki pral peye sa? Pitit ou wè, depi lè w vin, lè w bagay, yo di, mezanmi, gade, gade pitit mwen an pa ka rete avèk on nèg. Gade pitit mwen an pa ka dis, pa ka da. Men w pa t janm konnen ki peche w yo. Se peche w yo k ap suiv ou. Paske Bondye di konsa ke w ap peye peche w yo de jenerasyon an jenerasyon. E pa paske ou wè ou fè yon bagay ki mal, ou wè ke malè pa rive w, ou panse ke pitit pitit ou p ap peye l, pitit pitit ou ap peye l. Sa w ke w fè sou tè a, menm si ke l pa rive vin jwenn ou, men l ap rive yon moun ou kanmenm. Sa ke, ou a te fè nenpòt sa ke ou wè ki rive w, se peche w yo k ap suiv ou. Se peche w yo k ap suiv ou. Pa janm mete nan tèt ou ke moun ka fè w mal. Paske pitit Bondye, moun pa ka fè l mal. Si ke mal la rive w, se ke se yon bagay ke w te fè ki mal. Se ke se yon peche ke w te fè ki fè yon mal ka rive w. Ki fè yon bagay, yon vye bagay ka rive w nan vi a. Pa gen anyen ki ka rive w si se pa peche pa w yo ke w te komèt ki ap suiv ou jiskote w ye kounye a. Wi, se vre, wi, se vre, se vre, se vre, se vre. Ok, m ban nou temwanyaj la deja. Epi, Bondye ap toujou pase ansanm avè m paske m konnen sa. M ap gen plis onksyon toujou. M ap gen plis, wow! M ap gen plis, Bondye ap. Lòt semèn nan pitit o. Lòt semèn nan se veye kò nou wi. M ap grandi wi. M ap grandi. M ap grandi o non de Jezi. M ap grandi paske si ke jodi a m ka ouvri yon Facebook live, m ap pale de Bondye, Si ke jodi a m ka ouvri yon Facebook pou m ap di ala gran, Senyè m nan gran, an-an. Bondye ap pase nan yon nivo ansanm avè m, menm mwen menm m p ap ka pale, m p ap ka menm imajine sa menm. M p ap ka menm panse ansanm avèk sa menm, jan Bondye ap pase ansanm avè m. M ta byen renmen share foto yo ansanm avè nou. Foto tras ki nan vant mwen an, paske m gon tras nan vant mwen, kote yo te fè m operasyon, ki soti la, nan lonbrik mwen rive jiska la. Tankou tout bagay sa yo, m ta byen renmen share yo ansanm avè nou, pou mwen moutre nou kote Bondye soti ansanm avè mwen, kote Bondye pran mwen, kote Bondye ban mwen yon dezyèm chans, menm si ke mwen te ignoran, Bondye ban mwen yon dezyèm chans. Men m pa ka share yo lè ke videyo a fini, lè ke mwen fini, m ap share tout bagay sa yo ansanm avè nou anba live la. Pou mwen di nou konsa ke pa gen yon moun nou ye pou Bondye pa pase ansanm avè nou. Gen yon moun ki te text mwen sou Facebook, premye videyo sa ke mwen te fè lè ke moun t ap pede pale anba bagay mwen sou Facebook, gen yon moun ki pale ki di m konsa ke oh, mwen pa humble, e kòmsi m panse ke mwen pi bon pase yon lòt. Sorry. E kòmsi m panse ke mwen pi bon pase yon lòt. M ap di nou sa deja, m pa janm panse ke mwen pi bon pase yon lòt. Lè ke m ta renmen ke Bondye pase ansanm avèk jèn yo, menm jan ke li pase ansanm avè m nan. Menm gras ke Bondye fè m nan, m ta renmen ke l fè anpil jèn sa. E de sa sèlman m pale sou Facebook mwen. M pa janm panse ke m pi bon pase yon lòt paske gras Bondye k ap briye nan lavi m. Jodi a la, jodi a dimanch, right? Jodi a la, m te gen dwa nan strip club. M te ka ye. Men se paske Bondye fè m gras. Se paske Bondye pran mwen. M pa janm mete tèt mwen nan yon nivo ke m pi bon ke yon lòt. Men nou menm, se nou menm ki pou fè premye chwa a. Bondye p ap rete pou l di nou konsa ke san ke nou pa fè yon ti priyè nan kè nou, pou nou di, Bondye, mwen vle repanti. Pou nou di, Bondye, mwen vle sèvi w. Menm si lòt moun pa bezwen tande priyè a, menm si ou menm sèlman avèk papa w sèlman ki pou ap pale, pale ansanm avèk Bondye, pale ansanm avè l, di Bondye pran m, di Bondye fè sa ke ou vle ansanm avè m, di Bondye mwen vle sèvi w avèk tout fòs mwen, avèk tout kè mwen, avèk tout lespri mwen. Montre Bondye jan ke nou renmen l. Menm si ke nou te wè ke nou te limena pase sa m pa konnen. Menm si nou wè nou adikte avèk yon bagay, men sèlman mande Bondye pou li pase ansanm avè nou. Epi konsa n a va rete, n a va wè, menm jan Bondye fè m gras la, se konsa Bondye ap fè nou gras tou. Menm jan Bondye pase ansanm avè m nan, se konsa Bondye ap pase ansanm avè nou tou. M pa janm met nan tèt mwen ke m pi wo pase tèl moun. M pa janm met nan tèt mwen ke Bondye, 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 Bondye e pou mwen sèlman li ye. Bondye pou nou tout. Menm jan ke lontan m te konn ap di, jan ke m te di nou lontan ke m te konn ap di Jezi pa egziste. Men Jezi te toujou rete avèk bwa l konsa. Jezi toujou rete avèk bwa l ouvri pou Jezi ap tann mwen. Se pawòl la sèlman l t ap ret tann mwen di pou m di Jezi sove m. Se pawòl sa sèlman l t ap ret tann mwen di pou li p ap li pran m. Paske lanmou Bondye. Oh, lanmou Bondye gran. Pa gen tankou l. Pa gen tankou l, li san mezi. Paske lanmou Bondye, depi w wè Bondye mete so l sou ou, whatever, menm si w te fè, menm si w te nan chen nan chat, menm si w te adwat agoch, men lanmou Bondye p ap janm fini. Ooh. Wi, m ap di nou sa deja. Bondye fè m gras. M ta renmen pou li fè nou tout menm gras la tou. M ta renmen pou nou bay Bondye lavi nou. Gen anpil moun ki di, lè m di yo Bondye ap vini, yo di m konsa ke depi tann dat mwen konnen yo ap di m Bondye ap vini, Bondye pa janm vini. Men piga nou gade sou sa. M te konn di sa tou. Piga nou gade sou sa. Paske, si ke nou mouri kounye a la, èske nou pare? E pa kòmsi Bondye ap vini. O, depi tann dat yo di m Jezi ap vini, Jezi pa janm vini. M konnen sa nou di. Men si ke nou mouri kounye a la, si ke pandan ke n ap soti kote n ap soti a, m pa bezwen konnen kote n ap fè bagay ki mal la, si ke nou antre, si ke nou mouri, èske nou pare? Paske gon bagay ki rele lanfè. Gon bagay ki rele lanfè, li vrè. Lanfè vrè. Gen anpil moun ki pa kwè ladan l, oke. Sa se volonte pa moun yo, paske m di nou sa deja, menm Labib di, se pa tout moun k ap sove. Labib di w konsa ke se pa tout moun k ap sove. Gen anpil moun ki di yo pa kwè de lanfè, oke, sa se biznis pa yo. Men, lanfè vrè. Si ke w mouri kounye a la, depi dat Jezi ap vini, oke, sa se pawòl tout payen di. Depi dat Jezi ap vini, Jezi pa janm vini. Men ou menm si ke w mouri kounye a la, kote lavi w ap ye? M ta renmen pou nou pran ti tan pou nou di Jezi pase ansanm avè nou. Bagay moun k ap di, gon moun ki di wa ke piga w gen payen zanmi. Ou wè moun ki di, m pa gentan li non moun nan, moun k ap di piga w gen payen zanmi, m ap di nou sa konsa, kite ti bagay sa yo pou levanjil, levanjil ansyen yo. Sa se levanjil ansyen, ansyen, ansyen. Ok, si ke w di konsa ke w pa gen payen zanmi. Menm, ok, menm jan, ok, si ke w ap sèvi Bondye. Ok, menm manman m, ban m pran egzanp. Manman m t ap sèvi Bondye. Manman m te gen dwa di konsa ke, oh, li pa vle gen payen, li pa vle gen pitit payen. Kòman fè, ok, w ap sèvi Bondye, ou di konsa ke w pa gen payen zanmi? Bon, akòz de ou menm ki pou fè moun yo konvèti. Akòz de ou menm ki pou fè mari w konvèti. Akòz de ou menm ki pou fè zanmi w konvèti. Epi kounye a, dèske w vin konvèti, dèske w vin levanjil pou w ap abandone moun sa yo. Moun gen yon ti mantalite, fò nou kite li. Nou pa ka gen Sentespri anndan nou pou n ap di konsa ke piga nou mache, piga nou gen payen zanmi. M di nou sa deja, se gras Bondye fè nou. Se gras Bondye fè nou ki fè kounye a la nou ka pale lapawòl, ki n ap pale de la parole de Dieu. Menm jan Bondye fè nou gras la, Bondye tou ap ret tann zanmi ki bò kote n nan pou n pibliye pawòl la ansanm avè nou. Se pa paske kounye a la nou panse nou fin rive dèske Bondye nan bak nou. Bondye nan bak nou, Bondye di konsa ke pataje l, Bondye ta renmen nou tout sove. Bondye ta renmen nou tout sove, Bondye pa ta renmen Satan pran kè nou youn. Bondye kreye nou, Bondye ta renmen nou tout sove. Men se pa paske nou rive nan yon moman kounye a, epi dèske nou gen yon zanmi nou ki payen, nou pa ka pale ansanm avè l ankò. Sa se pawòl, sa se pawòl. Menm jan m te di nou konsa ke lè m te parèt legliz la, dèske m te gen zanno nan zòrèy mwen an, nan nen m nan, fi a pa t ban m lanmen an, sa se pawòl sa la yon moun kòment anba live mwen an. Si ke w konvèti, ou pa fèt pou gen zanmi ki payen. Kote Bib la di sa? Bib la di konsa ke se pou nou youn kenbe men lòt, pou nou fè wout la ansanm. O moman ke m konn lapawòl, fò m ap ding ding zanmi an pou m ba l lapawòl la tou. Menm si mwen wè ke l pa vle al legliz, men fò chak vire tounen pou m ap pale ansanm avè l, pou m ap pase akote ansanm avè l, pou m ap pale. Paske akoz de mwen menm, on moun ka konvèti. Epi si yon moun konvèti akoz de mwen menm, m ap gon kouwòn nan syèl la. On kouwòn ap ret tann mwen nan syèl la. On grenn nanm sèlman m ka sove, on kouwòn ap ret tann mwen nan syèl la. Se pa paske w konvèti. Ti bagay pou moun sa yo, mantalite sa nou genyen an, se pou nou chanje li. Se pou nou chanje mantalite sa nou genyen an. Bondye fè nou gras. Se pou nou pataje gras la ansanm avèk yon zanmi nou. Se pou nou pataje gras la ansanm avèk yon madanm nou ki pa vle al legliz. Se pou nou pataje gras la ansanm avèk yon mari nou ki pa vle al legliz. Ok, m ka konprann ke nou anndan legliz, nou p ap renmen ansanm avèk payen. Renmen se yon lòt bagay. Men si ke nou te marye, nou toulède te payen, se pa paske ou vin konvèti kounye a la, ou vin ap pran pòz. Ou p ap pale ansanm avèk tèl moun ankò dèske l pa vle al legliz. Non! Bagay sa pa fèt! Chanje mantalite nou. Chanje, sa fè gen anpil moun ki pran bagay la pou yon lòt fason. Non, se nou menm ki twò, woy. Nou konplike lè choz twòp. Nou konplike ba yo, ba yo pa mande sa, ba yo pa fèt konsa. Ouf, m te vini pou yon temwanyaj, men m kòmanse ale twò lwen. Ok. Mantalite relijyon an, sa se vre. M pral ale, mèsi anpil dèske nou te pran ti tan nou pou nou te tande temwanyaj sa ke mwen te pataje ansanm avèk nou, nou chak. Mèsi, m ta renmen ke nou kenbe m nan priyè, nou kenbe Sky nan lapriyè, paske demwazèl li ye kounye a. M ta renmen pou nou kenbe fwaye m nan lapriyè. Tankou jan ke mwen di nou, m pa pi bon pase okenn moun. M pa pi bon pase okenn moun, se sèlman Jezi fè m gras. Mèsi dèske, ah wi, mezanmi, gade valè view m gen. M fanatis nan Jezi. Hou, hou, hou. Mèsi dèske nou te pèmèt mwen pataje vide, fè ti videyo sa ansanm avè nou. M ta renmen ke nou pataje l. M ta renmen ke nou konnen ke Bondye ap ret tann nou avèk de men li ouvri. Se fè volonte nou, se di Bondye fè sa ke li vle ansanm avè nou. Epi Bondye ap fè rès travay la. Tankou jan ke mwen te di nou, m ap fè yon ti rezime. Moun pa ka chanje tèt yo konsa. Ou pa ka rete demen si Dye ve, ou leve ou di konsa ke, oh, m chanje, m pa menm moun nan ankò. Ou pa ka rete konsa ou di ou chanje. Se Sentespri sèlman ki ka chanje ou. Se Jezi sèl ki ka chanje lavi ou. One love, m renmen nou anpil avèk Jezi. Dòmi byen, ke Sentespri Bondye kouvri nou, ke lanj Bondye pwoteje nou. Amen. Bye. Sitiyasyon n ye a. Menm si nou wè nou te pwostitiye, menm si nou wè ke n avèk mari moun, menm si nou wè whatever nenpòt peche nou ye a. Depi Bondye bezwen nou sèlman, Bondye ap rale men l, Bondye ap mete nou deyò. Epi apre sa, premye avril 2013, pandan ke m t ap sòti, epi pandan ke m sou highway a m ap kondwi, pandan m ap kondwi konsa, epi m fin anraje. Epi gon machin ki soti, m pa konn kote machin sa soti. M pa konn kote machin sa soti. Machin nan pran, m t ap kondwi yon Nissan Murano. Machin nan pran machin mwen an. Li teke sèlman, teke sèlman, li teke kòmsi m santi, paske m t ap fè vitès. E kòmsi m te mete seatbelt, e sa fè tankou m pa t voltije nan vit machin nan. E kòmsi m santi machin mwen ap vire pa anlè. Vire, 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 vire pa anlè. Tout eklere sa n te wè ke m te di nou m te ye avan an. Tout di, m t ap di Jezi pa egziste, m t ap pran foli jwif, m t ap achte liv jwif, m fin fou nan lari a, m pa, chen, prezidan pa manman m, whatever kòman pwovèb la di a. Tout eklere sa m te eklere a, m pa t eklere non, m te ignoran. Lè ke machin nan frape m nan. Oh, mèsi Jezi. Kiyès mwen di, kiyès mwen di sove m? Se Jezi. M di Jezi sove m. Epi sa k pi bèl la, Jezi rete avèk de men l ouvri. E kòmsi se mo sa, li t ap ret tann nan bouch mwen sèlman pou l te, ooh, pou l te pran machin mwen an, pou l te ba l yon òg, pou l te vlope m anba manto de gras li. Atout ou wè tout sa ke m te di, m t ap pran pòz limena, m t ap pran pòz whatever sa l te ye a. Men m jis di Jezi sove m sèlman. Epi towo a parèt ansanm avèk tout lame l nan syèl la. Li ouvri syèl la, li vlope m. Li pa bezwen konnen si m te di, si m te dat, sa ke mwen te fè avan. Li pa bezwen konnen ki salte m te ye, li pa bezwen konnen anyen. Li jis di konsa ke, ou wè ti grenn sa, lavi l pa ka pase mal. Li di konsa ke, ou wè Sophia Bosquet, li gon pwofesi sou tèt li. Whatever nenpòt jan ke li te ye, whatever nenpòt sa ke li te fè, depi ou di, Jezi sove m, Jezi ap desann pou ou. Jezi ap desann pou ou, menm jan ke li te desann vin mouri pou ou sur le bois du Calvaire, l ap desann pou ou, l ap desann syèl la. E pa li menm sèlman k ap desann non, lame Letènèl ap desann, kanpe pou ou. Epi, sa sèlman m chonje ke mwen di, Jezi sove m! Epi, on nèg m te di k pa t egziste non. On nèg m te konn, lè moun ap pale de li, m te konn ap di konsa ke, ah, woy, tankou, Bib mwen, m pa t konn li Bib. Men, Nouvo Testaman, e kòmsi, konnen Nouvo Testaman pale de Jezi, e kòmsi li pa t egziste pou mwen. Men nan moman sa, lè machin nan soti, m pa konn kote l soti, al kraze machin mwen, m di, Jezi sove m. Lè ke m gen konesans mwen, m lopital, Broward Hospital, e la ke mwen te ye. Epi, machin mwen t ap kondwi a, machin nan kraze. Tout moun ap di konsa ke, oh, kòman ou fè soti nan machin sa san ke ou pa, fizikman, m pa gen yon ti blesi sou mwen. Fizikman, kò m nòmal, men andedan, kounye a lè yo pase m nan aparèy yo ke m ap bay san andedan. M ap bay san, m te gen yon sèl vant fè mal, m ap bay san, m ap bay san, m ap bay san andedan. Epi pandan ke m ap bay san, an palan de sa, m ta swete ke nou pataje temwanyaj sa, m ta swete ke nou pataje l sou paj nou. Pandan ke m ap bay san andedan, epi yo di m konsa ke, o, urgent, operasyon, operasyon. Tout moun nou rele, li te fèt premye avril, yo panse ke se pwason davril. Menm zanmi m rele Jina, Jina Jean Baptiste avèk Ketly, yo pa t vle vini. Lè ma, I mean, e pa mwen ki te rele yo, mari m. Lè mari m rele yo, mari m di, men Sofia lopital, yo pral fè l operasyon. Yo panse ke se pwason davril, yo pa t vle vini. Epi e lè ke yo wè ke li pèsiste, epi lè sa yo vin wè ke se yon bagay serye. Yo kouri ansanm avè m, urgent, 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 operasyon. Paske m ap bay san andedan, si yo pa gentan kouri ansanm avè m, m ap mouri. So, yo kouri ansanm avè m. Ou wè tout bagay sa k ap pase nan vi m nan, se peche m yo. Menm si ou wè Jezi, ou wè si Jezi pa t care de mwen, li pa t ap kite malè sa yo rive m. Paske gen anpil moun k ap fè tenten deyò a. Gen anpil moun k ap fè tenten deyò a. Malè pa janm rive yo, paske yo pa, m pa ka di yo pa pitit Bondye, kòmsi Bondye pa care. Ou wè pitit Bondye a? Heheh, pitit Bondye a, men wè leve nenpòt sa ke ou fè. Bondye ap pito, ou wè menm jan ke li te fè je, Paul, o Pierre, menm jan li te pete je Pierre pou Pierre te sèvi, Pierre, Paul. Menm jan ke li te pete je Paul pou Paul te sèvi l la, ede moun ki konn Bib la byen, menm jan ke li te pete je l pou l te ka sèvi l la, se konsa tou pitit Bondye a, l ap fè malè rive, e pa tankou malè non, peche w yo ap pèmèt ke malè rive w, se Bondye k ap pèmèt sa. Paske san Bondye, si Bondye pa pèmèt yon bagay, branch cheve nan tèt ou pa ka rache. Pye w pa ka bite, si Bondye pa pèmèt yon bagay. Bondye pèmèt ke sa te rive pou m te ka retounen vin jwenn li, pou m te ka konnen ke Sen, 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 Letènèl dèzame. Pou m te ka konnen ke se pitit li ki te vin mouri pou mwen sou le bwa du Calvaire. Epi sa rive m, operasyon yo kouri ansanm avè m, epi yo fè, yo koupe m. Moun, je m sèlman anlè sèlman je m ap gade. Epi mari m rete, mari m kòmanse kriye, tout moun ap kriye. Mari m di konsa ke, oh, gade madanm mwen pral mouri vre. Ou konnen lè gason ap kriye jan sa lèd. M pa t, mwen pa t, mwen te gen konesans, mwen te konnen sa k ap pase nan antouraj mwen. Mwen m pa t kapab gade yo, m pa t, e kòmsi nanm mwen kòmanse leve. Men m santi ke tout moun k ap kriye bò kote m. Epi, m ap di nou sa ankò avan ke m kòmanse. Lè ke nou wè nou lopital, lè ke nou wè nou gen yon maladi, tanpri silvouplè, pa pataje sa sou Facebook. Pa mete videyo sou Facebook, di konsa ke, oh, mwen lopital la, mwen dis, mwen dat, oubyen m ap akouche. E pa tout moun sou Facebook k ap priye pou ou vre. Gen anpil ladan yo, pitit o. Menm jan ou wè m ap pale la, m ap pale de Bondye a. Gen anpil moun sou Facebook. Yo pa moun non. Paske lè w lopital ou fèb. Se yon bagay nòmal. Lè ke w lopital ou vin fèb. Pa pataje Facebook. E pa tout moun, lè w malad tou, e pa tout moun pou ap di priye pou ou. Fò nou konnen sa, pa pataje bagay nou sou Facebook pou n ap pede di konsa ke nou lopital, paske sa m t ap pede fè. Chak vire tounen, m ap fè foto, m lopital, men lè yo chanje m room, mwen di sa, m pran Facebook pou mwen. M fin anraje sou Facebook. Epi, lè sa fin pase, epi pandan ke maladi antre sou mwen, bon maladi. Bon maladi, e kòmsi m santi m prale, tout moun ap kriye, m prale. Epi sa k pis bagay la ankò, gen yon nurse ki te ansanm avè m, nurse la parèt, nurse la di konsa, epi m tande pawòl la ankò. Nurse la di konsa ke, oh, m pa abitye ansanm avèk maladi sa non. Si m te nou menm, mwen te priye. Nurse la ki di moun yo sa. Yo di m pa abitye ansanm avèk stil de maladi, je ap vire anlè, bagay, paske l di konsa ke se pa side effect, se pa yon lòt maladi, e se pa yon lòt medikaman ke nou ba li, se menm medikaman yo. Depi lè l fenk vini, l ap pran menm medikaman yo. Kòman fè kounye a la li gen stil de bagay sa? Nurse la di konsa ke si m te konn lapriyè, priye. Kounye a kòmanse priye. Chak lè moun ap priye, te gon dam, Jina te rele, best friend mwen Jina, te gon dam Jina te rele jis an Frans k ap priye pou mwen. Chak lè moun kòmanse priye, m santi m nòmal. Chak lè moun kòmanse priye, m santi m nòmal. Men o moman ke moun yo fèmen bouch yo, e kòmsi men envizib la pran kou m, mezanmi, m pa konn sa kou m te gen ansanm avè l. Men men an pran kou m, l ap tòde kou a pou l kase kou a, epi m rete konsa avèk tèt mwen ap vire konsa sou kabann nan. Yo pase m nan aparèy yo wè m pa gen anyen. Chak lè moun kòmanse priye, m oke. Men chak lè moun fèmen bouch yo nan priyè a, mezanmi, m di, o, priye, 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 priye. Pa rete san nou pa priye, pa rete san nou pa priye, priye. Hou! Lapriyè se kle, lapriyè se kle. Lapriyè se kle, li ouvri tout pòt, lapriyè. Ouf! Epi, a minui, non, avan, dam nan di konsa ke pran ti dlo, priye sou dlo a, epi l priye sou dlo a, m bwè dlo a. Epi m dòmi. Lè ke mwen dòmi nan demen maten, hey! Nan demen maten kòmsi lè m leve m pa gen menm maladi a ankò. Paske jan ke mwen te di nou, m gon pwofesi sou tèt mwen, lavi m pa ka pase mal. Menm si w te wè èlmi an boude, menm si w te wè èlmi an vole, menm si w te wè sè m pase mal, menm si frè m pase mal, menm si manman m pase mal, menm si papa m pase mal, o non de Jezi de Nazarèt, lavi m pa ka pase mal. Epi lavi pitit mwen p ap pase mal, lavi fanmi m p ap pase mal. Epi lè ke demen maten, maladi sa fini, yon lòt maladi antre. Maladi, lòt, dezyèm maladi ki antre a, e kòmsi se yon moun ki gen sida. M ap mache konsa. M ap mache konsa, menm dlo m pa ka manje, tout sa ke mwen manje, m bay li ni anlè ni anba. M ap vomi, m ap vomi, m ap twalèt. M pa, m tankou yon moun ki pa bon, tankou m di, o Bondye, poukisa m ap soufri konsa, kisa m, menm si m mande w padon, w padone m deja, men m pa kapab pran l ankò. M kòmsi m santi tout moun ki vin wè mwen, yo kòmsi yo santi, woy, Sofia, Sofia pa menm moun. Ou pa t ka vin wè m lopital la san ke dlo pa kouri nan je w. M gen yon zanmi m Dòkas, Dòkas di konsa ke lè l vin wè m lopital la, li kòmsi l santi, woy, ou pa t ka vin wè, si w gen kè, ou pa ka vin wè m lopital la pou dlo pa kouri nan zye w. Tankou m di Bondye, o, m pa kapab ankò, menm yon ti dlo m bwè, m bay li ni anwo ni anba. M santi w m prale. Kounye a m di Jezi, gen de sitiyasyon ye, menm si w wè manman ap priye pou ou tankou jan m te di l deja. Se ou menm avèk Bondye pou konfese. Ou pa bezwen ap di Bondye, ou pa bezwen ap di Bondye kisa w fè. Paske depi nan vant manman w gentan peche. Lè w di Bondye kisa w fè ki mal, e kòmsi Bondye ap griyen dan sou ou. Paske w konnen ke w fè anpil bagay ki mal. Si e pa gras li kounye a, jodi a w pa t ap la. Jodi a w pa t ap la si e pa gras Bondye. Epi mwen konfese devan Bondye, m konfese devan Bondye, epi Bondye vin padone m, Bondye tande priyè m. Bondye retire m lopital la apre yon mwa. Apre yon mwa, yo voye m lakay mwen. M ale nan terapi, m vin fè yon ti bon, men m toujou ap fè anpil move rèv toujou. Epi, sa m pa renmen avèk Ayisyen an, nan pwen lè Ayisyen pesimis. Ou wè si m te pesimis, si ke mwen te panse ke moun te ka fè m mal, gen yon sitiyasyon ye. Menm si ke w konnen ke ou fè Bondye bagay ki mal wi, men di Bondye konsa ke se peche w yo k ap fè w. Se akoz de peche w yo ou rive nan sitiyasyon sa. Piga ke w ap di, Oh, se moun k ap fè m. Depi ke w met nan tèt ou ke se moun k ap fè w, moun ap fè w vre. Kanpe dèyè l. Menm si ou wè moun di w konsa, paske m te gen zanmi m Ayiti, m pa kwè nan maji, m pa kwè nan manbo, m pa kwè nan 10, yo te sòti pou mwen. Men m te vrèman fache. Lè yo vin di m konsa ke se moun k ap fè m, m di yo, nòmal fò yo te di nou se moun k ap fè m, paske nou gen lajan a pèdi. Men m pa gen lajan a pèdi pou m ale nan kenn pye ti sentàn, m pa gen pou m al, m pa gen lajan a pèdi pou m ale, paske on sèl moun sèlman m gen lajan pou m bagay pou li sèlman Bondye, epi Bondye pa bezwen lajan m. Kounye a yo vin di m konsa ke se moun k ap fè m, lòt la di se lèt la k ap fè m, lòt la di se lèt la k ap fè m, chak moun vini avèk on pa, m di konsa ke n pa gen anyen pou n fè. Si n te gen yon bagay pou n fè, n pa t ap pral pèdi kòb. Non, m pa voye nou kay bagay pou mwen. M pa konnen yo. Depi m fèt, m leve nan yon fanmi, manman m, m leve m jwenn manman m kretyèn. M pa leve nan bagay pou nou. Piga, paske depi nou met nan tèt nou, moun ap fè nou mal. Moun ap bagay mal la, mal la ap rive nou. Se pou n kanpe. Lè moun di konsa ke n ap fè, se pou n kanpe pou n di non, pa gen moun ki ka manyen. Ou wè branch cheve nan tèt mwen konsa? Pa gen moun ki ka manyen l. Se pou nou kanpe pou n di non. Pa, Bondye p ap pèmèt sa rive. O moman ke nou pa gen lafwa, nou panse ke moun ka fè nou mal, nou panse ke moun ka ban nou poud, nou panse ke moun ka tiye nou. O moman ke nou panse sa, malè ap rive nou. Se sa k fè sa. Paske gen moun ki di, oh, pa janm panse anyen. M di non, malè pa ka rive m si se pa volonte Bondye sèlman. Bondye sèlman, peche m yo sèlman ki ka koz sa. Paske la parole est vraie. Si Bondye di w pa fè yon bagay, ou fè li. Si Bondye di w si w fè tèl bagay, men konsekans k ap genyen ladan l, epi ou menm ou fè bagay la, akoz de bagay sa, Bondye ap pèmèt malè rive w. Men, malè p ap rive pitit Bondye konsa. Ou konnen bagay la pa bon, ou li Labib, ou konnen ke si ke w fè tèl bagay, Bondye di konsa ke si ke w di pitit li pa egziste, men ki malè k ap rive w. Bondye di konsa ke si ke w nan adiltè, men ki malè k ap rive w. Bondye di si ke w ap pale moun mal, men ki malè k ap rive w. O moman ke w fè sa, o moman ke w pale moun mal, o moman ke ou nan fanm a fanm, gason a gason, ou nan chen chat, w ap twonpe mari w, o moman ke w nan tout bagay sa yo, o moman ke ou nan tout vye bagay, o moman ke, o moman ke, o moman ke wouch, w ap mete poud pou sè w a frè w, w ap fè tout vye bagay, w ap sèvi lòt bondye, w ap sèvi lòt dye, on sèl Bondye ki gen, eskize langaj mwen. O moman ke w ap sèvi lòt dye, o moman ke w ap sèvi lòt, w ap sèvi anpil vye estati, o moman ke w ap fè bagay sa yo, akoz de sa ke ou fè, Bondye ap kite malè sa yo rive w. Paske la parole est vraie. Pawòl Bondye pa gen manti nan sa. Pawòl Bondye, li pa ka retire, li pa ka mete. Kote w wè l ye a, se konsa li ye. Se jis swiv li. Si w pa swiv pawòl la, malè ap rive w. Epi apre sa, m vin anfòm. Men, ou konnen lè w nan malè, ou konvèti. Depi w nan malè, ou vin kòmsi bezwen Bondye plis. Men bezwen Bondye plis la, sa pa vle di w ap rete non, sa pa vle di w ap rete. M gentan chache yon pastè pou pastè fin priye pou mwen lè yo voye m lakay mwen an. M gentan chache pastè pou pastè a vin priye pou mwen, pastè a vin priye pou mwen. Epi m gentan antre nan levanjil. Depi w rele m, depi telefòn mwen sone, oh, Bondye beni w. M si, bon, depi yon moun ap pale avè w, oh, Bondye beni w. Bondye beni w, oh, oh. M vin gaye pi mal. 2014, 2015, bon 2015 menm pa t bon menm. 2015, m al nan klèb lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch. Lendi, madi, mèkredi, jedi, pa gen yon jou m pa nan lari. Lè manman m ap pale m, lè manman m ap pale m de, lè manman m vini, manman m ap di konsa ke pou m al legliz. Chak lè m pou m mennen manman m legliz dimanch, se joure, plenyen, dòmi nan je m, m pa ka al legliz. Atout ou wè sa Bondye sot fè pou mwen wi. Atout ou wè kote Bondye soti ansanm avè m wi. Sa fè m ap di nou konsa ke wè jèn yo, piga nou sèlman di ansanm avèk jèn yo. Paske depi Bondye bezwen l, oh sa nenpòt fason l pase, Bondye ap rale l kanmenm. L ap piti, l ap vin swiv Bondye kanmenm. Piga n ap pede, n ap pede di ansanm avèk jèn yo. Paske mwen menm, Bondye e dezyèm chans mwen. Bondye ban mwen la. E pa paske m te wè tout bagay sa te rive m. Kòm m pa ka pataje foto yo sou Facebook mwen pou montre m nan eta ke mwen te ye, men apre live la fini m ap pataje foto yo. Se pa paske nou wè kòman ke mwen te ye, se sa fè m te konn, lè ke ou nan, m di nou sa, se sitou Ayisyen. Ayisyen, depi yo wè pwoblèm, depi yo wè yon moun bezwen anvi manje yo, yo kouri lapriyè, yo kouri al nan jèn, yo kouri bagay, men o moman ke yo pa gen pwoblèm, yo bliye si Bondye egziste. Yo pa bliye si Bondye egziste non, men jan ke yo te pran Bondye a, yo pa pran Bondye konsa paske yo pa gen pwoblèm. Kay ou peye, w ap kouri bèl machin ou, ou gen mari, ou gen pitit, ou dis ou dat, o prezidan pa bòpè w, tèl moun pa papa w. Epi m vin pi mal toujou. Lè m di nou m pi mal la, pi mal se rad klèb sèlman m ap achte. M pa gen yon grenn rad legliz. Si ke m gen yon ti rad, yon ti rad ki nòmal, se pou ke m fin fè l vin long ansanm avèk yon pantalon. Paske m pa gen rad legliz. Lè manman m ap pran Shekina nan kay la, Tabernacle de Gloire, mezanmi! Radyo, chak lè manman m ouvri radyo a nan kay la, e kòmsi m santi m nève. E kòmsi, depi manman m ap pale de levanjil, e kòmsi m santi, wouch, madanm sa menm, madanm sa menm toujou ap pale de yon bèl. Haiti Information. Haiti Information. Bonsoir, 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 bonsoir. Kote nou, kote nou, kote nou? Bonsoir a tout zanmi Facebook mwen yo. Bonsoir. Oh, m ta renmen, m pa live souvan, M ta renmen pou si ke m pa ta, kòman m ta fè pou m retire tout comment yo, paske pou yo pa deranje m de temwanyaj ke mwen pral bay la. Kòman nou ye? Bondye beni nou. Avan m kòmanse, fò m priye pou Sentespri ka mete pawòl li nan bouch mwen, pou jan bagay la te pase a, pou m ka bay li konsa, pou m pa mete pase genyen, pou m pa mete ti sik ladan l, ti sèl ladan l, m pa vle mete anyen ladan l, jan ke li te pase a. Fò ke mwen di l konsa. Seigneur Dieu trois fois saint, Papa mwen ki anwo nan syèl la, nan moman sa m di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou konpasyon ou, mèsi pou mizèrikòd ou, mèsi pou kote w soti avè m, pou kote w mete m kounye a. M pa t anyen, mwen te ignoran, men ou mete m pami moun ki santi bon. Mèsi, Seigneur Dieu, pou temwanyaj ke ou te ban mwen, ke ou ka pèmèt mwen jodi a pou m pataje l ansanm avèk pèp ou a. M priye w konsa, nan non Jezi Kri, Pitit ou ki vi, ki renye au siècle des siècles. Amen. Ouf. Avan m kòmanse, m ap di nou konsa ke m se yon moun ki vrèman timid. E sa k fè m pa live souvan, m pa renmen pale. Men lè Bondye fè yon bagay pou ou, si w pa kanpe devan de nasyon pou di jan Bondye la santi bon, jan Bondye la gen bon kè, e kòmsi akoz de yon temwanyaj ou, akoz de jan Bondye pase ansanm avè w, ou ka pèmèt lòt moun wè grandè li. Men si Bondye fè yon bagay pou ou, ou kenbe bagay la pou kont ou, oubyen e sèlman zanmi sèlman ki konnen bagay la, e kòmsi Bondye ap fache ansanm avè w. Ok, ann kòmanse. M sonje, e pa m sonje non, sa te pase an 2013. An 2013, sa te pase. Te gen yon gwo evènman ki te pase nan lavi mwen. Men mwen pa t janm, gen moun ki te konnen sa. Men tankou m pa, apre lè sa fin pase, ou konnen gen anpil Ayisyen engra, sitou mwen menm. M engra anvè Bondye anpil, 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 anpil. Se kounye a m kòmanse ap fè jefò pou m ap rakonte grandè Bondye nan lavi mwen. M sonje avan 2000, nan kòmansman 2013. Ou konn tande lè yo konn ap di w konsa ke gen moun ki fòl? Menm si ou pa bezwen ap tire wòch nan lari a pou fòl, men gen yon fason ke ou ye devan Bondye, se yon moun ki pèdi, gen yon moun ki fòl. An 2013, kòman apre, m te gen yon sè m ki te Ayiti, ki te mouri an 2012. Yo te kidnape li. Anfèt kont, nou pa konnen kòman sa te pase. Nou pa bezwen konnen tou. E se lè mò anseveli lè mò. Ayiti pa gen jistis. Li te fè yon semèn edmi e yo te kidnape l, epi yo vin jwenn li devan Sacré-Cœur, yo te vin jwenn li tout ponyèt li, yo vin jwenn li brile, moun nan rache depi pati nan kò l ki te rele Jeanne d'Arc, paix à son âme. Apre evènman sa fin pase, epi m desann Ayiti, nou fè demach pou yo te ka ban nou kò a, e kòmsi m te vin fache. M te vin fache ansanm avèk Bondye. M te vin di Bondye konsa ke kòman fè? Kòman fè pou manman m se yon sèvant Bondye, pou kite sè m nan mouri nan eta parèy? Tankou e kòmsi m vin tankou yon moun ki pèdi. Ou konnen tankou lè yon brebi pèdi, tankou m vin santi, wou, m vin santi m pèdi. Epi, apre sa m kòmanse tèt mwen kòmanse ap di, m vin gen foli jwif. M ap di Jezi pa egziste. M kòmanse di tout moun Jezi pa egziste, Jezi pa egziste, m pa kwè, m pa dis, m pa dat, si l te dis, li pa t ap kite dat rive, si l te fè, si l pa t, si l te la, si l te egziste vre, kòman fè tèl bagay t ap rive, m kòmanse, lafwa m kòmanse ap diminye. Epi, m kòmanse chanje status Facebook mwen, di e jwif mwen ye, m pa konn depi kilè m te eklere konsa, paske depi se Ayisyen nou ye, ou pa ka jwif. Mwen menm, mwen te jwif. M te fòl. So, epi, tout moun, m ap di konsa ke Jezi pa egziste, epi m ap achte anpil liv. M ale nan tanp lan, m gen foli gen zanmi jwif. M te fòl. Epi lè Bondye wè sa, m di nou konsa ke Bondye p ap janm kite pitit li pèdi. Bondye, menm si nou wè whatever nenpòt sitiyasyon, yo koupe m de lonbrik mwen, rive jiska anba kè. M gen foto yo, m ap pataje foto yo anba live la, pou m ka montre nou kòman, paske m toujou genyen li, m pa efase anyen, paske gen moun ki di m konsa ke poukisa ke m pa ale fè retire l avèk bagay, m di non, m p ap retire anyen, paske gen de kote Bondye soti ansanm avè w, gen de mak li kite sou ou, chak lè w nan glas la, w ap gade mak la, se pou w di, oh! Bondye gran. Gen de jan Bondye pase ansanm avè w, li kite yon sikatris sou ou, piga w al fè eklere ankò, paske mwen m te di w m te twò eklere, ou wè nan ki nivo m te rive. Piga w al fè bagay pou al retire mak la, pou al, paske o moman ke w al retire l, e kòmsi ou p ap chonje sa Bondye te fè pou ou. Men kite l, chak lè w gade nan glas, w ap kite li, w ap wè jan Bondye pase ansanm avè w. Bon, m pataje talè, m ap pataje foto yo anba live la pou ke nou ka wè anba live la. Oh, m pa kapab. Pou ke nou ka. Ok. Oh, choups. Talè wi, talè, talè, talè. Live la? Oh, oh. Ok, talè, li pa pèmèt mwen kounye a, men lè ke mwen fin bay temwanyaj la, m ap pataje foto yo, tankou m gen prèv tout sa, m ap montre nou sa Bondye ka fè. Epi apre sa, lè ke m fin fè operasyon an, e kòmsi Bondye toujou ap montre m toujou. E kòmsi gen anpil bagay, men telefòn mwen dichòj. E kòmsi gen anpil bagay toujou, Bondye toujou ap fè ansanm avè m. Epi, lè ke tout bagay sa a, Bondye poko fini toujou. Kounye a m vin kòmanse ap santi lopital la. M gen aparèy tout kote. Yo mete katetè pou mwen, yo mete aparèy tout kote. M pa ka bouje, m pa ka dis, m pa ka dat. Se pa nan gwo lopital isi, wi. Si e pa Bondye, paske gen de pawòl ki sot nan bouch ou, gen de peche ke w fè, Bondye fè w santi. Ou poko mouri non, ou gentan santi. M rete si e pa fanmi m ki vini, vin pase yon ti dlo sou mwen, si e pa zanmi ki vini pou vin fè twalèt mwen, paske kote m ye a m pa ka leve. Moun yo pa pran swen m lopital la, m santi wou, m santi m pèdi. M ap di nou yon bagay ankò, anpil manman ki la, menm si nou wè pitit nou tout kote deyò a, menm si nou wè pitit nou pa bay, pa mennen menm vi ansanm avè nou, menm si nou wè pitit nou lage kò yo, men pa sispann priye pou yo. Paske ou wè priyè manman, priyè manman ka, ouf, mèsi Jezi pou manman m. Priyè manman ka delivre yon pitit. Menm si ou wè timoun nan pa konn anyen, menm si ou wè timoun nan nan fimen, nan dis, nan dat, nan lè w pale ansanm avè l, li anvi ba w yon kalòt, men pa abandone pitit la. Toujou leve l nan lapriyè. Paske m pa t konn priye byen, si e pa t priyè manman m avèk priyè moun, m t ap prale. Epi apre sa, lè ke m fin, yo fin koupe m, m ta renmen pataje, m ta renmen pataje foto yo ansanm avè w, men m di nou konsa ke m pa live souvan, m pa konnen si m ka pataje foto yo pandan ke mwen live. M pa konnen kòman sa fonksyone. Epi, lè ke mwen vini, m fè 2 semèn lopital la, yo voye m lakay mwen. Kounye a, pandan ke yo voye m lakay mwen, m vin gen yon sèl enfeksyon. Vant fè mal, enfeksyon anndan kote yo te fè, paske m di konsa ke yo koupe m depi nan lonbrik mwen, rive jiskanba kè m. Kounye a, epi, pandan ke mwen fè enfeksyon an, epi yo kouri ansanm avè m lopital ankò. Yo di yo pral fè m yon lòt operasyon. Gen de jan ke ou ye, menm si whatever nenpòt moun k ap priye pou ou, m ap di nou sa. Men depi ke nou admèt ke nou peche, Bondye p ap kite anyen mal rive nou. Lè ke yo pral met kouto sou mwen pou yon dezyèm fwa, pou yo fann boul ki te bò kòt mwen an. M rete sou kabann nan, m di, o Jezi, tanpri, m konnen ke m fè peche, m konnen ke m pa clean, m konnen ke depi nan vant manman m mwen peche, men pa kite yo koupe m ankò. M pa ka sipòte yon lòt kouto ankò nan kò m. Epi, Bondye, lè yo retounen al pase m nan aparèy ankò, boul sa yo te wè ke yo ta pral fè operasyon an. M di nou konsa ke pawòl ki te sot nan bouch mwen an, priyè ke mwen te fè a, Bondye tande priyè a. A tout wè tout bagay sa yo. Boul sa yo ta pral fè m operasyon an, boul la fann. Epi yo vin kenbe m lopital la ankò. Kenbe yo vin kenbe m lopital la, epi m al lopital la, gen yon jou swa, jou swa sa, M konn tande, m pa t konn gen anpil vizitè, paske e de twa grenn moun ki te konn vin wè m, tankou ou konnen m te fè twòp tan lopital. Nan avan m te gen anpil moun ki te konn vin wè m. Bon, jou swa sa, gen anpil moun. Ou wè lè yo di w konsa ke lè w ke ou pral mouri, ou rale anpil moun vin wè w. Jou swa sa, m santi ke m ale. Pandan ke vè zòn 10 è, anpil moun vin wè m. Mwen santi ke m pa nòmal. Mwen santi, m ap eseye dekri kòman ke mwen te santi m. M santi ke gen yon men envizib. Men envizib la, li pran tèt mwen. L ap, ou wè lè w ap twist on kou poupe, tankou lè ke w ap jwe avèk on ti poupe, w ap vire kou poupe a konsa pou kase kou poupe a. M santi gen yon men envizib k ap pran kou m, k ap kase kou a. La, tout figi m desann konsa. Se moun ki te ka lopital la, tankou mari m, tankou yon moun ki lopital la ki te ka dekri kòman ke mwen te ye. Figi a desann konsa, tankou gen yon gwo bout bagay ki vin lage konsa. Je m pa ka gade.